Koze lanmou. Mwen se yon jèn fi ki gen 27 an, mwen gen yon pitit fi ki gen 3 zan. Men kisa ke m gen? Mwen se yon moun, mwen pa renmen fasil, men lè m resi renmen an, mwen toujou pa fè chwa bon moun nan. Koz sa pa janm fè anpil tan, jan ke m toujou swete. Mwen jalouz anpil, si yon bagay fè m mal kareman m ap pale ak moun nan, ak moun mwen ye a de sa. Men anpil fwa moun sa fè m konprann ke l pa renmen pale anpil, men m konn dyalòg se baz tout relasyon. Mwen pa anmèdan, mwen pa bay nèg mwen bil. Mwen toujou aranje m ak kòb travay mwen, mwen regle tout sa m dwe regle. E m pran swen kò m. Mwen aprann viv ak sa m genyen. Mwen jis jalouz. Sa ki vin koz relasyon m pa janm dire jan m toujou swete a malgre m toujou bay tout mwen menm nan relasyon yo men yo pa janm pote fwi. Lè se pa jalouzi mwen, se yo menm ki pa fè m konfyans. Pandan ke m pa cho, ni m pap soti si m pa gen yon bagay serye mwen pral regle. Mwen pa, bon, m ap di l jan l mete l la. Wi, jan l mete l la. Mwen pa bouzen, mwen toujou respekte relasyon m, men yo toujou jis gade m epi yo deside pou yo doute de mwen. Mwen jis vle nou ede m konnen kisa m dwe fè e kijan m dwe konpòte m tou nan pwochèn relasyon m nan. E èske m ka renmen yon moun pou m pa care de li? Èske si m fokis pou m konn kijan moun mwen ye, si l anfòm, si l oke, èske se yon pwoblèm? Ok, donk sa se premye lèt lan, sa se premye lèt la. Bon, e kounye a la m avè l Mike, kòm se ou menm ki fin li l, ta sanble la e mwen pou ba l on, fò m ba l, mwen menm, e fò m ta bay reyaksyon pa m nan lèt sa. Men tankou ti dam sa, m sur ke l anba live la, li menm li di w konsa ke li pa, men m konnen fi tèlman anmèdan, sa vle di ke si ou wè le kou lèt sa li vle di, sa vle di chak, li pa renmen konsa e lè l renmen l fè move chwa. So, lè w pa renmen konsa, epi lè w al resi renmen ou fè yon move chwa, èske se pa w èske se pa yon foolish? Paske, se menm jan m ta ka di w m avè l Mike, lè w grangou, ou jwenn yon manje, ou manje l alasafte, ou manje l, dèfwa ou gen dwa pa menm manje, kòmsi dèfwa se vale w vale manje a. Donk, èske se pa li menm ki manke pran san li, tan li vre, pou l konnen kiyès, avèk kiyès l ap renmen? Lòt bagay ankò, pandan m ap li lèt, pandan w ap li lèt la la, m rektifye. Li di w konsa ke li se yon moun ki jalouz, men èske se yon pwoblèm si l ap tcheke, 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 tcheke sou mennaj li? Mwen menm m pa gen pwoblèm pou yon moun tcheke sou mennaj ou, men gen de pafwa ou anmèdan, ou vin rann moun nan lavi l enposib. E paske se nan menm lojik sa a, tou dènyèman nou t ap pale w de yon sijè, èske l nòmal pou yon, menm si w gen mennaj ou, ok, ou gen mennaj ou sèt, men si moun nan se yon pèsonaj piblik, moun nan sou rezo sosyo, epi moun nan mete yon foto, epi yon lòt, ann di ou gen nèg ou la, epi gon foto ki sou rezo sosyo yo, epi yon lòt fi kòmante l, èske se yon rezon pou reponn fi a mal? Donk m twouve sa yo li yo pa ladan yo, lè w gon moun ke w renmen ansanm avè l, sa vle di, menm, tout moun, tout myèl sansib pou siwo yo. Men gen de pafwa, ou vin rann moun nan lavi l enposib, ou vin fè kòmsi ke moun nan vin wè se yon esklav li ye, li pa gen anyen pou l wè. E ti dam sa, m ap mande m èske se pa li menm ki pwoblèm lan non sans. Paske li di w konsa l pa renmen fasil, e chak fwa l renmen se yon pwoblèm. Ou konprann de bagay sa, brother? Monchè, yonn nan bagay ke mwen vle di, mwen mansyone sa, lè yon moun di w li pa renmen fasil, men lè l renmen yo sa pa janm mache, m pa panse se pa pwoblèm foolishness, men m plis toujou panse ke gen, kòmsi gen de moun ki rive sou li, E se moun nou rive sou li. Kòmsi m panse ke li enpòtan pou nou ta fè yon jan, pou moun nan li menm li ta fè yon jan, kòmsi pou l konprann ke li. sipoze envesti tèt li nan relasyon an dabò. Paske, ban m di w yon ti bagay, si w pa renmen souvan, lè w pa, lè w renmen li ba w pwoblèm, sa pral depann de kantite nèg ou pase. Fò w fè yon ti chita pou deside, pou konnen èske se yon pwoblèm, pou konn tèt ou dabò. Men èske pa renmen souvan lan vle di ke li, èske sa vle di ke li pase anpil nèg pou sa? Non, non, non. Lè m di anpil nèg la, m di w konsa ke se li menm ki di l, mwen pa renmen souvan, men chak fwa mwen renmen. Sa vle di ke gen plizyè relasyon kanmenm. Wi, chak fwa. So, nan plizyè relasyon pase a. E 27 an, e 27 an l genyen. Wi, bon, a 27 an. A 27 an, donk sa vle di, nou konnen medam yo dèfwa, depi 18, depi 17, 18 an, anpil fwa pi bonè ke sa tou, yo gentan nan, konprann, jere. So, e l gon timoun, 3 zan. Mwen menm, youn nan kesyon m pa t janm, youn nan kesyon m pa t poze l, e m te sipoze poze l kesyon sa, m pa konnen si w te poze l, paske lè lèt yo vini, y al jwenn mwen, y al jwenn ou tou. Kesyon m t ap poze l, m t ap mande l, pa, kòm li gon timoun 3 zan, pa 3 zan, konsa? Wi, timoun li gen 3 zan. M t ap mande, bon, li pa avèk papa pitit la, m si ke, m t ap mande èske yo ansanm toujou, ou di mwen si yo pa ansanm, pou ki rezon k fè yo pa ansanm ankò? Li di w sa wi, li di w konsa ke se swa yo doute de li nan moun, a moun nan relasyon yo, oubyen yo di ke l jalouz twòp. Sa vle di ou pa menm bezwen al poze l kesyon pou ki rezon l pa ret a papa pitit li. Sa vle di tout relasyon l gen yo kraze konsa. E m pral di w yon ti bagay. E se pa tout moun ki gen konpreyansyon sa, ki gen kòmsi nivo sa pou yo konprann ke mwen menm si jodi a m remake chak fwa m renmen e sa fini an ke de pwason e mwen remake moun yo di se mwen menm ki pwoblèm nan oubyen gen moun ki di m se mwen menm ki pwoblèm nan. Kategorikman Don, mwen gen bagay m ap fè. M ap chita a tèt mwen pou m analize. Paske otokritik la fò yon moun ka fè l. Depi w pa ka kritike pwòp tèt ou pou w konnen selon jan moun dwe ye, jan moun dwe viv, se konsa m ta sipoze viv. E kategorikman, ou poko nan nivo pou renmen. E depi w pa gen konsyans sa a, ou poko nan nivo pou moun. Ok. Ann fon lojik. Mwen panse ke lè yon moun leve pou di m ke ou jalouz, de ki jalouzi w ap pale? Non men, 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 men. Lè w di w jalouz, e tout moun gen pwoblèm ansanm avè w, tout relasyon pase se swa moun nan di w twò jalouz, oubyen yo doute de ou. Si yo doute de ou, se ou k bay rezon pou yo doute de ou. Paske, si, e menm jan tou, paske benefis di dout la, se ou menm pou ki fè l, se ou ki pou kreye l. Egzakteman. Egzakteman. Paske kisa ki genyen nan sa? Si m nan relasyon ansanm avèk yon fi, mwen leve, m vin gen dout ansanm avèk, nan fi a. Se paske dayè gon grenn bagay gason ayisyen gen ladan yo ke anpil moun pa konprann. Gon jan nèg la te pran w, gon jan w te ye. Gon jan w vin ye pandan w nan relasyon an, an matyè de stil, an matyè de moun ou ye a. Nèg la pa t konnen moun sa a, kategorikman l ap doute de ou. Non men, ou ba l mwayen pou l doute tou. Egzakteman. Donk sa vle di. Sa vle di gon tanperaman w te genyen, gon jan ou te ye, gon stil ou te genyen. E kòmsi ou remake ke, ou remake ke plis moun vin gen dout sou ou, se ou menm ki bay dout la. Tankou jan patnè a fè on kòmantè la. Misye di moun nan bezwen travay sou tèt li, ou pa ka ap mache pran moun sou pitit ou. Epi li bezwen obsève patnè li mwens e kreye konfyans nan relasyon li. On moun ka bay manti, men de moun pa ka bay manti. M plis kwè se a repanse. Bon, yonn nan bagay ki gen, mwen m pa pral di ke on moun ka bay manti, de moun pa ka bay manti. Yonn nan bagay ki gen, se ke si nan tout relasyon w pase, ou santi se sa ki pwoblèm nan, moun yo di w twò jalouz, oubyen yo gen dout. Egzakteman. So, ou gon grenn bagay pou fè. Sa pou fè a, se chita a tèt ou pou mande tèt ou kisa l ye. Paske, kisa k jalouzi a? Anpil moun pa konprann sa k jalouzi a. Jalouzi a, se pa anvan yon moun poste yon ti foto la, e m like li, Don like li, epi madanm Don gentan vin, ki fanm sa? Poukisa w like tèl foto? Bon, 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 on ti anekdòt tou piti la. Madanm mwen gon foto l poste yè sou paj Facebook li. Pa lage l, pa lage l, m wè bagay la. Gon vakabon Ki di lè kenenpòt kote l jwenn avèk madanm mwen. L ap vòlè madanm ou, e madanm ou kase met nan men l tou wi. E madanm mwen kase met nan men l, mwen m ap gade mesaj yo, epi m di tèt mwen, you know what, ban m kite l jere sa. Madanm mwen ta wè m pa t wè. Kounye a li di l ap vòlè madanm mwen. Kounye a la yon grenn kesyon m ta pral poze l, l t ap di kòm peyi a pyeje, di m byen si te kidnape w ap kidnape li, ou di mwen si m pa konnen. Se sa m te gen pou di, men kounye a la ou pa gen pou w reyaji mal, kite moun nan reyaji, ban m di Paul, Marvel Mike, lè yon moun fè yon kòmantè anba foto w, se ou menm, ban m di w, li fè yon kòmantè anba foto w, depi w inyore moun nan, madanm ou pa gen dwa vin poze w kesyon de kòmantè a. Klè. Paske gon grenn bagay, ou reponn tout lòt moun sof, paske men sa k pase, depi moun nan fè yon kòmantè ki pa apwopriye, yon vye kòmantè, anpil fwa w reponn tout lòt kòmantè yo sof kòmantè moun nan. Donk e moun nan li menm li pral gade ke li wè w inyore lòt, li wè se pa l w inyore, donk li menm fò l la vin santi l blèm. Moun ou pa oblije al pale l, al reponn ankò anba mesaj la, anba pòs la, paske se yon moun ou gentan imilye. Sa vle di anba vèl ou te gentan, ou te wè kòmantè a? Wi, m te gentan wè kòmantè a, monchè. Bon, mwen menm, an pou pa met nan, Kisa sister lage, an pou pa mete nan bòl vakabon an. Mwen m pa ka wè. Gon seri de bagay, gon seri de bagay, Wid Gonzalve, kòman w ye, gon seri de bagay, pitit fi m, kòman w ye, Morose, Becky, gon seri de bagay, Don, m pa ba yo enpòtans, pou ki rezon? Paske, ban m di w yon ti bagay. M pa konn madanm ou byen, men ti tan m pase ansanm avè nou an, m wè ki tip de moun madanm ou ye. Ok. Ok. Mwen gen de bagay ki pa enpòtan pou mwen. M pa ka ba w manti nan sa. Ke l te mennaj mwen, ke l pa t mennaj mwen. Fanm, m gon fanm nan vi m la a, li poste yon foto sou Facebook, sou Instagram. Bon gen de lè m konn renmen a fi, menm swiv m pa swiv ou sou Instagram, m pa zanmi w sou Facebook non frè m. Ah, men sa. Poukisa w konnen? Paske youn nan bagay ki genyen, se ke mwen menm m gon bagay nan mwen menm. Don, men sa anpil moun pa konprann. Relasyon sa w gen la jodi a, k ap byen mache a. Ou gon kantite bagay ke w ap fè sou li. Ok? Mwen menm, mwen menm an swa, lè on nèg, oubyen on mennaj mwen poste on foto, oubyen mwen poste on foto, mennaj mwen pral reyaji anba l. W ap, ou souvan wè moun ki mèt bagay la, li jis lage on ti kè, oubyen on ti like. Yo, se moun ki pa anyen yo, ki pa anyen nan relasyon papa pou k ap di fanm nan, ah, ou se reprezantan zanj Gabriel sou latè, e kontinye briye paske w se pitit sesi, ou se pitit Bondye, ou se agneau immolé a, se ou ki Mesi a, se sesi, se sela. Youn nan bagay ki genyen, ou pa ka ansanm avèk yon moun, gen sa yo rele harcèlement, gen sa yo rele jalouzi. Jalouzi pa konsa. Ou pa ka di m ke, ou wè gason, gason an jeneral. Mwen gen de moun mwen m pa menm rele sa jalouzi, mwen se mechanste y ap fè nan relasyon an menm. Ah, e sa m fè m di yo rele harcèlement, ou pa ka ap harcele yon moun. Moun nan, li pise, fòk ou konnen. Li mete yon, li ba yon moun yon like sou Facebook, fò w konnen. Li touse, fò w konnen. Li fè, yo, yo, sa se harcèlement menn. Ah mwen, ah mwen, depi m wè w bay madanm mwen yon ti kè papa, ou di mwen se yon ti kè pa, ou bay yon ti kè, ou fè kè m, ou fè kè m vibre lè w fè sa. Si madanm mwen ban moun yon kè, kè m vibre. Oh, Don, m ap salye yon gwo moun la, Se kè m. Pènènen Desim Bonèg. Desim Fils, respè wi frè pa m, sa gen la menn. Mèsi pou konsèy yo. Pè Nènè, one love, m salye. Mwen menm, depi madanm mwen like on, si madanm mwen like on foto, si madanm mwen like on foto m avè l mak la m wè son ti, paske kounye a Facebook mete, non sèlman Facebook mete ou ka like, ou ka j'aime. Pè Nènè, Pè Nènè Don, Pè Nènè di pou nou tcheke pou li èske madanm ni sou sosyal, sou rezo sosyal. Depi m wè madanm mwen la, m wè lap, m wè madanm mwen e like olye, si l like on foto m avè l mak ok. Si l mete on, si m avè l mak mete on panse sou Facebook madanm mwen ka aji. Paske men sa k pase, Facebook mete on, yo met, li mete 3 opsyon. Ou ka like, ou ka voye on kè, men gon lòt rele ki, gon lòt kè l mete ankò, sa vle di ou anbwase l. Sa vle di, lè m wè, si m wè madanm mwen, Madanm mwen se konsa m wè li like on foto moun olye l like li m wè son kè Ou di mwen se yon bagay, men lè sa l fè kè m bat fò mwen menm. Paske se kè m li voye bay lòt vakabon. Sa vle di mwen m p ap ka pran sa lan men l, e m ap di l, m ap di l kareman pa fè m sa ankò. Si l fè m sa ankò, m ap di m ap kòmanse sispèk li, m ap, paske lè w nan relasyon avèk yon moun, gen de bagay moun nan pral fè, moun nan fè, depi w pa renmen, depi moun, depi ou pa renmen avè l Mike, moun nan pa sipoze fè w l ankò. Monchè Don m pral di w yon ti bagay, m swiv sosyal, rezo sosyo yo, m swiv e sosyal media. Bon bagay ke m rann kont. E mwen swiv, pa egzanp, lè w pran Instagram. Fò di, Judith di yon bagay la, e pa manti non, fanm Facebook yo ti jan, yo ti jan, m pap site, m pap di sa l di a, men yo bagay vre paske gen youn avan yè la. M pa janm bliye gen youn ki fè yon kòmantè anba foto m, li di m kòman w ye baby m? Epi madanm mwen di m, m pa gen pwoblèm avèk baby, kòman w ye baby a non, men se baby m nan m gen pwoblèm avè l. Wi men. Epi m di m pa menm konn kiyès non. Monchè, m pral di w yon ti bagay. Mwen menm, m pa ka ba w manti ke yon fanm m genyen, ke mennaj mwen m genyen, chak moun konprann li yon fason. Ke mennaj mwen gen mete on ti thumbs, oubyen l mete kè, oubyen l mete on flè, oubyen l mete on bagay, kèlkeswa sa l mete a, mwen menm sa pa deranje m. Pou ki rezon? Paske yonn nan bagay ke anpil moun pa konprann, sa ka rive gon foto ou fè, jan w ye nan foto a, postè an, jan w kanpe nan foto a, foto a bèl, moun nan atire moun nan. Se pa ou menm moun nan renmen sèlman. Gon pe vakabon. Exactement. Gon pe, E Pè Nènè gon bagay li di la, li di. Gon pe vakabon isi. Depi w mete yon kè anba foto yo rapid y al nan inbox ou. Men son mank de konpreyansyon Don, se mank d'éducation. Gon bagay Pè Nènè di la Don. Frè Desim di la jalousie est un manque d'intelligence. Sispann konfonn apresyasyon vityèl. Exactement. Ou wè sa, ou wè sa Pè Nènè di a? Son bagay lè w ap gade, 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 men sa k pase. Son bagay nòmal, gade. Exactement. Se egzakteman se li m repete w la, wi. Wi, men ou wè sa k pase? Sa l di a, se konsa l ta dwe ye. Men m garanti w gen moun k ap li kòmantè sa la, yo wè l, yo di bon, sa misye di a, se vre. Men men m chwazi kanpe lòt fason an. Li fè m pi byen. Non, m konprann sa w di a, bon, m pral fini avè w. Pa egzanp, Ban m salye zanmi sa. Facebook la menm. Williamson ki fèk rejwenn nou la, m salye Williamson. M konn met foto m sou Facebook. M plen moun, m plen moun mete kè, e plen moun ki mete kè anba, mwen m konn mete kè anba foto moun. Gen, dayè youn nan bagay ki genyen, pa bliye m nan modeling field lan. Gon stil yon moun fè foto, gon jan yon moun fè foto, se pa moun nan m renmen. Se stil la. Se stil la. M renmen imaj la. Imaj la, imaj la rive sou. M mete yon kè anba l, moun nan gentan konnen. Dayè, youn nan bagay ki genyen. M met yon fanm, m met yon fanm Facebook. Marvel Mike, fò ta jere, fò ta jere, fò ta jere. Mwen menm? E bri, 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 bri a, bri a, fò ta jere. Non, m pa gen bri bò kote m nan ditou. Ah, go, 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 ou si ke M pa gen bri bò kote m nan ditou. Piga se nèg anm nan k ap fè bri sa la epi m. Egzakteman, se li menm k ap fè l depi talè a. Gad koze, e mwen m panse se bò kote w la bri sa la ye la. Non, tout moun, tout moun lakay mwen ap dòmi. Sèl ou k ap fè bòk nan kay la la? E mwen k ap fè bòk nan, si yo reveye mwen k reveye yo la. Go, go brother, go watch TV. Se misye k ap fè bri a la vre wi menn. Men li tèlman pran pòz bon timoun li la m pa, epi l kouvri tèt li anba yon dra, m pa wè si se li. Well, wè, ann kontinye kote n te. Wè, sa vle di m pral di w yon ti bagay. Tankou jan w wè, jan w wè e Pè Nènè di la, ou ka renmen foto yon moun, ou ka renmen jan foto a fèt la. Dayè, ou konn wè yon foto, ou di kèt mesye m ta renmen fè yon foto konsa. Egzakteman, sa vle di ke se foto an ou wè, ou wè. Men mank d'edikasyon, mank de fòmasyon, nou pa fòme. Sa vin rann ke anpil jèn panse depi yon moun met ti kè anba foto yo, sa vle di se renmen w renmen. Mwen m met yon fanm sou Facebook an defi pou di m konn met ti kè anba foto epi apre sa m al nan box ou. Tande byen, men tande byen, gon gade. Non, tande m, non, tande m, tande m. Se pou m moutre w ke oubyen yon fanm Facebook met yon ti kè anba foto m, m al nan, m al nan box ou. Tande byen, m pral di w pou ki rezon. Stupid. Don, mwen fon foto, mwen mete foto a, se pou sa Facebook bay opsyon yo. Kounye a la, sa pral depann de jan foto a rive sou ou. ou menm ou ka reyaji pa rapò avèk foto a, oubyen, pa egzanp, mwen menm yonn nan bagay ki gen, pa egzanp, m pral ba w egzanp ki trè klè. Instagram, Instagram pa gen tout opsyon sa yo. Instagram depi w like se yon ti kè li ye. Egzakteman, egzakteman. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke mwen menm m pa konprann ni Facebook ni Instagram gon diferans pa rapò ansanm avèk bagay yo. Sa ki enpòtan an, se jan swa imaj la oubyen panse moun nan lage a, oubyen sa moun nan mete sou entènèt la, sa pa, menm si, li gen dwa se yon gason wi menn, ki mete yon bagay sou entènèt la, mwen m wè l, mwen menm, Pè Nènè se nèg ki konn mete yon bagay sou Facebook la, m met kè ladan l wi, paske m renmen l. Sa pwouve ke w gen yon apresyasyon pwofond pou sa ki fèt la, E ou konprann sa m di w lan? Mwen menm sa. Ou gon apresyasyon ki, kòmsi moun nan vin konprann kèt, m gen entèl ki renmen foto sa a, e m ap kontinye sou menm lanse a. Se tou senpleman sa. Pou nou retounen kote nou te ye an, sa vle di ke. Non, e mwen, alò se pwoblèm ki vin gen nan tikè a, se paske, men se gason ayisyen ki konsa a wi. Enben se sa m ta pral. Se gason ayisyen ki konsa. Ou pa ka met yon, ou pa ka like yon foto. Bon, dayè ou te mèt pa met yon ti love. Depi ou like yon foto moun nan sèlman. Pou moun nan, moun nan panse se pèsonaj la w renmen. Poutan se tan, pandan se tan, Egzakteman, se paske, se pa, se paske, se paske, se paske ou renmen l ki fè w like foto l. Men, lefètke m like foto w, sa pa vle di ke m renmen w. Gen foto ki byen fèt, jan foto a parèt la. Exactement. Gen foto ou konn like se pa moun ou like se kamera, se kamera ou ba non respè. Imaj la, imaj la w like. Ou di bon sa, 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 son mwen pa, on moun pa ka mete on ti kè oubyen on like anba foto m. Pou m pral, pou m pral antre nan box li, moun nan pa renmen m mèt. Mwen menm. Konbyen fwa mwen avè moun nan pale? Jamè. Gen vakabon isi se M gen moun m pa janm pale avè yo la sou Facebook Don depi yo wè foto m yo met ti kè. Gen moun ki pa janm antre nan box mwen menm pou on fwa. Depi m met foto sou Facebook, jan m ye a gen de lè se thumbs up, gen de lè se ti kè. Gen de lè se ti emoji ki gen kè ki mare l la se li menm moun nan mete. M jis konprann ke moun nan apresye foto a, li renmen postil lan. Moun nan apresye l tankou w ap wè sa pandan Don di la, gen foto l wè li renmen kòmsi l just mete on men se pa kòmsi Ey gen foto l wè gen jan w wè madan Don di la gen foto l renmen men li menm li renmen e ou ka li ka li ka mete yon ti kè anba yon foto men kounye a la menm vakabon isit yo vin fè li oblije lay back paske depi w met depi w mete yon foto nèg la kou al nan inbox ou fò nèg yo kite mòd mòd sa. Non men se pa fòt yo. Nou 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 gen yon bagay m sonje m sonje pandan se tan m ap di sa. Men fò n fò n fò n fò n fò n rete misye son nèg misye son nèg misye son nèg ke m bay anpil love tou. Fò n rete fò n bay lèd la. Pè Nènè te gon bagay mwen avè misye te kòmanse pale sou yon bagay konsa. Kò kote misye jwenn pè Nènè sa? E m pral retounen pale sou sa ansanm avèk li ankò. Kò misye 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 pa rele pè Nènè non. Non sa e mwen ki te kreye l wi. Desim fils wi menn. Pitit Desim. Nèg lakay nou wi, nèg Gwo Mòn wi menn. Of course m kwè se nèg Gwo Mòn. Men kòman l Pè Nènè, mwen m te gon patnè nan baz mwen e nou ki te ba l non Pè Nènè, kòman fè l rele Pè Nènè a? Well, e. Misye, misye, e m ap iti, e se, se, e m ap byen kontan ke n ap itilize platfòm sa tou. E Paske misye, gon bagay nou, mwen ansanm avèk misye te kòmanse pale, misye t ap pale sou kont Instagram ni, mwen m te di misye m ap tcheke l sou sa tou, paske m te renmen ide an. Misye gon bagay li te vi, li ta renmen fè, kòmsi on sòt, on sòt de lekòl, men kòmsi edikasyon e sosyal, kòmsi sou rezo sosyo yo, edikasyon an tèm de kominikasyon, on seri de bagay, on seri de bagay konsa. Sosyete nou an pa evolye ditou nan sans sa. Kòmsi, ou konn youn nan bagay ki genyen, Don? Sa vin rann ke, se sa nou te di dimanch lan, gen jan ou ye, se pou m tounen egzakteman kote demwazèl la te ye a wi. Ou wè gen, gen de, gen de jan w ye, gen de jan, gen de kote w rive, jan w prezante tèt ou Don, gen de kote w ye, gen de aksyon w poze, kategorikman, nan moman, nan milye a ou tou pran w pou moun ou ye a. Moun ki pa konnen w tou pran w pou moun ou ye a. Donk sa vle di, e, e, ban n bay, paske men sa k pase, e, nou pa bliye nou gen anpil Nou gen anpil, nou gen anpil lèt la aswè a. Wi. So, kounye a mwen menm, konsèy m ta ka bay ti dam sa a, pou n fin avè l, paske fò n antre nan dezyèm, twazyèm, tou sa. E konsèy m ta ka bay ti dam sa a, e ou pa renmen konsa, men chak fwa w renmen, yo mal pase. M garanti w pwoblèm nan se nan ou li ye. Chanje mantalite. Chanje fason w wè bagay yo. Lè w gon mennaj, se vre se pou sèl ou genyen l, men gon libète ou pa ka prive moun nan de li. Nou pral toujou kite paske gon libète k ap toujou ret andan moun nan. Donk sa vle di lè moun renmen w, li pa esklav ou, li pa ti moun ki rete avè w. Donk li menm li konnen si l renmen w, gon respè l ap gen pou ou, gen bagay ke l pap fè w. E ou pa ka kite sa moun ap di, ou di mwens reyaksyon moun anvè mari w mete w nan pwoblèm ansanm avèk mari w, paske at the end of the day se pa moun yo, se ou menm avèk mari w, se ou menm avèk moun nan ki konnen egzakteman kisa nou vle pou avni nou. Donk si chak fwa ou pa, si chak sa ou eseye li pa mache, m garanti w pwoblèm nan se nan ou li ye, chanje fason w konprann relasyon moun avèk moun. Se sa m ka di. Yeah, bon, m dakò ansanm avèk ou, e yonn nan bagay ke m ka di tou, se ke m swete demwazèl la, e li chita avèk tèt li pou l poze kesyon. Paske, tankou jan Erwin Sanon sot di a, on moun ka bay manti, frè pa m, men de moun pa ka bay manti. Ou ka toujou, paske, ban m di w, depi w panse ke, depi w panse ke ou twò pafè, Kòmsi sa yo di de ou a se pa sa l ye se ou ou poko konn tèt ou. Fòk ou ka mete tèt ou chita pou konprann ke èske ou konn tèt ou vre. Pale avèk tèt ou paske ou gon ou gon ou gon tifi ou gon pitit fi 3 zan w di. Pitit fi a se ou l ap pran kòm egzanp frè pa m. Egzakteman. Mwen menm se la. Sa vle di menm si ou t ap viv avèk papa l nan kay, se ou menm l ap pran kòm egzanp paske se ou ki menm sèks avè l, se ou menm ki pral montre l kijan pou l trete gason, men papa l ap montre l kijan pou gason trete l. Epi tou, Se menm jan ou menm ou gen ti donn nan kay la la. W ap montre ti donn kijan pou l trete fanm, men se fanm ki pral montre ti donn, se manman ti donn k ap montre ti donn kijan pou l pou fanm trete l. Sa vle di ke jan w trete manman ti donn nan, se ou menm l ap pral swiv paske se ou menm ki menm sèks avè l. Lè l vin kòmanse gen lespri l ap pral konprann, a se papa m, mwen avè papa m se menm bagay, m se gason, papa m se gason. Si l trete manman m konsa, e se ke mwen m ka trete yon fanm konsa, ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, si egzakteman, e yon fanm trete misye konsa, nenpòt jan, oubyen li wè madanm ou ap trete w nenpòt jan, l ap konprann ke li nòmal pou yon fanm trete l konsa demen si Dye ve. Sa vle di ke, ke ou te bay, ke se ou menm ki bay tèt ou pwoblèm, e ke se ou menm ki, afè jalouzi a, se sa ou sot tande Pènènè di a, c'est un manque d'intelligence. Paske, lè, se sa, ou sonje n t ap pale de sa, lè n t ap pale de lespri ouvè, Don. Se de sa, wi, l ap pale la. Fòk ou ka gon lespri ki ouvè, paske, on moun, ou pa oblije fè jalouzi pou nenpòt bagay. Nenpòt ti kras bagay ou fè jalouzi pou li, e bon, gon pwoblèm. Kategorikman la ou rive nan nivo ki asele moun. Gon towo la anba live la, èske ou ka bloke misye mwen la? Kiyès li ye la? Èske ou wè misye? Ou wè misye? E. Pa bezwen site non l, ou wè kiyès. Pè Nènè, mèsi bokou, wi, men mèsi pou konsèy yo. Yo, m pa ko wè misye la non, men gon patnè m gentan benn la, wi. M pa konn si se li menm. E ban m eseye benn misye. Gon patnè m benn la. E Pè Nènè di nou ap fè yon bon travay mesye. Ride moun yo grandi, anpil fwa se mank ledikasyon ki koz moun yo konsa. Pè Nènè mèsi bokou menn. Mèsi anpil monchè, ou konnen sa fè pa mwen. M ap rive sou ou papa. E m pral ekri w. Ban m tou blòk, ban m tou ba misye. Oh ok, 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 e m wè misye wi. M gentan jere. M bloke misye. Ou bloke misye. Genlè nou bloke E Pè Nènè di men nan kesyon libète nou dwe sonje nan relasyon se konpwomi. Ou dakò pèdi yon ti moso ladann pou w rive fè gany lan. Nan youn ki pi laj. Paske lavi ak de moun se pa sa k pi fasil la. Gade menm de patnè konn pa ka rive nan menm kay, imajine yon lòt sitiyasyon. Sa a pa gen manti ladann. E mwen menm, ok. So pou n fini, donk se sa. E paske men sa k pase, anpil fwa, se yon move egzanp, lè, Talè wi. Ok, pa gen pwoblèm Pè Nènè, m ap fè sa. Lè, lè, M ap fè sa kounye a. Lè, bon, se yon move egzanp, lè, pa egzanp, se yon move egzanp, lè, e, ou gon timoun epi moun nan, swa fi a, swa gason an, nou youn pa nan vi timoun nan. Donk timoun nan, lè l vin gran, li vin ap konprann, li pral poze tèt li kesyon, poukisa k fè e, manman l avèk papa l pa t ansanm ankò. Donk sa vle di, e, ti dam sa a, jan m sot di l talè a, e, se petèt defo li ki fè misye pa rete, Papa pitit lan, ou di mwens, paske dayè la, gon kote la vre la, li di w konsa l pa renmen konsa, men chak sa l fin fè, chak relasyon l gen, yo toujou fin ak ke pwason, donk sa vle di, m espere li chanje fason l renmen, paske renmen gon prensip, nou pa ka vin enpoze prensip pa nou nan lanmou, lanmou te fèt avèk yon prensip, ki prensip li ye, se respekte moun nan, respekte dwa moun nan genyen e ke moun ap respekte dwa w, paske m toujou di sa, veye yon fi pa ka fè fi a pa twonpe w, Veye yon gason pa ka fè gason an pa twonpe w. Donk, olye w ap pèdi tan w nan je, nan veye yon fi, ou di mwens veye yon gason, ba l plis lanmou tou pito. Chache konn sa mari w menna madanm ou renmen plis. Si w wè mari w se yon nèg ki adikte avèk sèks, ba l afè l maten, midi, swa. De menm tou pou fi a. Sa w wè fi a renmen an ba li l plis. Se sèl fason lè yon vakabon pral pale nan zòrèy li, ou di mwens lè yon fanm ap vin pale avèk nèg ou, se sèl fason pou l pa e pou l pa pou l pa pou l pa kouri dèyè do nèg la paske pou l kouri dèyè do nèg la se lè l pral imajine jan de afeksyon ke w ba li e men m garanti w si w ap prive nèg la de libète l, l ap rale. E jou l jwenn yon tou vid l ap ale. Lanmou renmen renmen pa fèt konsa. E ti dam nan m dezole se ou k pou chanje konpòteman w m garanti w chanje konpòteman w konprann sa sa vle di renmen. Yeah. Epi m panse ke tout bagay ap nan plas yo pwochèn fwa w renmen ou pap kouri kite konsa ni kè w pap brize konsa. Sa se konsèy pa m pou li premye lèt la m avè l Mike. Bon, mwen menm se sa tou, mwen yonn nan bagay ke m genyen, m swete pou demwazèl la, premye bagay m ap di l chita avèk tèt li, pou l konn kiyès li ye, kiyès li vle. Paske ke l'on veuille ou non, kèlkeswa gason pran sou latè beni, gason pa renmen moun kenbe yo nan kòlèt, asele yo. Gason pa renmen sa. Gason pa renmen sa. Gason pa renmen sa. Menm jan moun nan li ka leve l ba w, li ba w, li ba w libète w, li ba w libète w pou, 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 pou fè yon seri de bagay, gason pa renmen tou lè w, lè w, lè w kòmsi w ap prive l de libète, li pa ka pale a moun, li pa ka sesi, li pa ka sela. E, e jalouzi, jalouzi gen lè l, oke? E ou gen yon pitit fi w ap leve kòmsi w pa ka, e, e, E bon, Judith di yon bagay, demwazèl konsèy pa m pou ou, fè kèlke mwa san antre pèsòn nan vi w, epi chanje tanperaman w paske jalouzi gen lè l. Epi w gon pitit fi w ap leve ou pa ka plede renmen paske gon laj pitit la ap rive li pral fè menm sa w te konn fè yo, lè sa ou p ap ka pale a pitit ou a. Egzakteman. Egzakteman. Paske moun ou pral antre nan vi w lan, èske li menm li pral ka li pral ka bay pitit ou a yon egzanp? Ou konprann? E, e, èske, e, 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 e. Monchè, e, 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 kèt, monchè, Pè Nènè mèsi anpil. E, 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 gon, e, nou gen pou nou fè yon emisyon sou sa, sou jalouzi. Se pa de bagay misye voye pou mwen la sou jalouzi menm. E, e, bon, mwen menm yonn nan bagay ki genyen, se ke mwen swete ke, e, e, demwazèl la konprann ke nan tèt li, nan vi l, fòk li ka konnen ki tip de moun l ap mennen antre nan vi l, paske l gon pitit fi, ki, ki tip de moun li remake ki ka vin on egzanp pou pitit fi l la. Ok? Paske, e, e, ou menm tou, ou son egzanp pou pitit fi w la, men moun k ap antre nan vi pitit ou an tou, li ta sipoze sèvi l yon egzanp. Antouka, mwen m panse ke l ap, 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 l ap trè enpòtan si demwazèl la ta chita pale ak tèt li. Answit, chita tande sa moun di w, si w gen lòt moun pou mande konsèy, mande konsèy. E m swete ke w korije tèt ou. Paske si w jwenn yon moun, de moun, di w yon bagay, se pa paske moun yo rayi w, konnen w gen tanperaman vre. Mwen menm depi m jwenn on moun, de moun pale m de yon tanperaman m genyen, konnen m genyen l vre. Non men Sa se konsa m ye. Epi mwen m pral chita m pale avèk tèt mwen. Don Lolo gon bagay chak jou l ap kouri dèyè m la, mande misye sa m toujou fè l. M toujou di misye monchè m ap, se yonn nan bagay m ap travay sou li, ou wè m kòmanse travay sou li. M konn di Don m ap rele l la, se pa sèl Don m fè sa. Ah bon, ba sa, ba, se pi gwo pwoblèm m gen avè w brother. Klè. Men èske m pa toujou di w monchè ou gen rezon vre, se pa sèl ou ki di m sa, m ap travay sou sa? Dat m di w sa w poko travay sou li toujou. A pa di m pa travay sou li, a pa lotrejou m di w m ap rele w, m rele w. M rele w plizyè fwa m di w m ap rele w la m rele w. Se ou menm lotrejou ki te ban m foulay. M pa, m pa ba w foulay. Marvel Mike se nèg la, Marvel Mike se nèg la. M konn rele Marvel Mike la epi Marvel Mike di m monchè, m ap fè yon bagay la, m ap rele w nan 10 minit. 30 minit, epi lè w gade wè l vè 2, 3 zèdtan, ou di mwen se yon jounen pase l pa janm rele w back. M pa rele vre. Epi lè w gade wè l di w bagay, m pa renmen lè w fè m sa. Pa janm fè m sa ankò plizyè fwa nan mòd Jesifra. E Bon, nou fin bay ti dam nan konsèy wi la. M panse si l gon bagay l ap ajoute, petèt li ka kesyon e oubyen yon bagay kèlkonk, men li ka ekri nou, ou konprann, menm jan l te fè a, si gon bagay l ap fè, men apre sa m panse ke tout bagay, nou di tout bagay, nou bay konsèy pa nou. E rapidman menm, èske n ap antre nan dezyèm lèt lan la a? Non, men kounye a fò n pran, fò gon poz pou pran, gon poz. Pè Nènè di w gon jan w kanpe an Jimmy Dange, w lage ba yo san filtè. Èske ou konnen, men pwoblèm ki, ou konnen e pa Pè Nènè sèlman ki di m sa. Non, tout moun, tout moun toujou ap di sa nan show a. Ap di sa nan show a. So, now, tout moun bay met ti dam nan konsèy. Piga, kounye a ti dam nan di nou tou lè de la, nou bare l nan lèt la anpi. Monchè, se bon kesyon. Mwen menm, mwen menm pa gen yon kesyon de. Pa gen dwa pa voye lèt ankò, paske jan n lage l la. Jan n lage l la, pou li menm la, fò n de la, mwen menm, se pwoblèm sa m gen avèk nan show a. Sa vle di, depi lèt la yon ti jan wat debi deba deblo, fò n lage l jan l ye a. Depi lèt la yon ti jan wat debi deba deblo, fò n lage l jan l ye a. Bon, m konprann, mwen menm, m reponn an fonksyon de sa w di a, se sa l ye. Nou reponn an fonksyon de sa moun nan di nan lèt la. Egzakteman. E gon grenn bagay. E ou menm ki rakonte istwa a, ou di sa w bezwen an. E gon grenn bagay. Ou di sa k pase a, epi nou di w sa, ki jan verite a ye. E gon grenn bagay m vle moun yo konnen lè yo voye yon lèt, ou pa voye yon lèt ban mwen pou m vin fè w, m pa avoka w. Non, m pa ti zanmi w, m pa fè avoka pèsonn. M pa ti zanmi w, m pa avoka w. E si w bezwen avoka, rele André Michel. Men mwen m pa, sa vle di, lè w voye yon lèt ban mwen, ou ka vin voye lèt la ban mwen epi, pandan w voye lèt la ban mwen epi m reyalize ke se ou menm ki antò nan lèt la. So sa pa vle di se paske se ou ki te voye l ban mwen pou m vin ba w bèl ou la. Se sa moun yo refize konprann dèfwa nan lèt la. Non, moun yo konnen nou pa konsa tou, Don. Ah, men ke, yo konnen nou pa konsa. Non, men m just fè rapèl la. Bon, nou pral pran dezyèm lèt la la, epi n ap just pran yon ti poz tou kout, m ap fè l, men vrèman tou kout. Epi, Trè, trè kout wi la, Don. Trè, trè kout. Trè, trè, trè kout. Trè, trè kout. N ap retounen nan 30 segonn. 30 segonn, oudimwens mwens ke sa. Konprann? Non, 15, 20 segonn n ap retounen la, rapid, paske dezyèm lèt la la, se li menm m ap chèche la, m pral li l rapid. Degaje w. Chak wikenn, ekoute Don the Don Show. A partir de 8h30, Don the Don Show. Sou computer, téléphone, radio, Facebook Live, Zeno, Instagram, YouTube pour 2 heures d'information, animation, réflexion, sport, culture, social. Un mélange de tout avec son et image. Nou ba anpil kado tou pour 120 minutes de bonheur avec le Don des Don. Don Lolo, vin pase yon bon moman la. Don des Don Show, rézo yo cho. Ok, nou tounen rapid. E, madam la, se lèt sou lèt nou gen isit la la. Moun yo, Lèt sou lèt. Lèt sou lèt, wi, frè. E yonn nan bagay ki gen, e nou gen lèt sinistre, nou gen lèt. Gade. Sa ke la? Avan, ou di gen lèt sinistre. Avan gon lèt ki ba ni mwen ni ou dyare, wi. Koze sinistre sa fè gwo koze nan show a dènyèman. Sa di lèt sinistre yo fò n bouyi yo, papa. Mabel Mike, gon grenn bagay m te bliye mande w. Se sa m ap di moun yo. Lè Mabel Mike ap, nòmalman nou pale de show a pandan tout semèn nan. E, men lè lèt yo rive, lè lèt yo rive, se pa kòmsi pou La belle Gina, la belle Gina, mèsi. Mwen renmen sa anpil, lèt sou lèt. Mèsi bokou. E nou salye w. So, Mabel Mike, nou pa janm pran tan, men kòman bagay la ye? Mabel Mike pa di m yon seri de bagay, men sof ke lèt yo nou toujou pataje yo avèk youn avèk lòt. Klè. So, gon bagay, ou wè, tankou wè talè a la, gon bagay ou pa t janm di m e m pa konnen l. Tankou wè, Mabel Mike se li menm ki reskonsab pou li lèt yo e nan Koze Lanmou. Mwen menm, nou gen 3 aswè a la. M pa t, bon, m pa konnen kisa k t ap premye, ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm. So sa vle di la, mwen m la la, ann pran pou dezyèm nan. Mwen menm, gen nan yo, gen yon lèt la, lèt sa tèlman frajil, nou pa ka moute sou li konsa. M ta pral, Non, nou pa ka moute sou li konsa. Nou pa ka moute sou li konsa. E fò n fè anpil pridans nan lèt sa n ba li talè la. Wi. Sa li di, e, lèt la, dezyèm lèt la n lage l, paske fò n bay moun yo, gade, fò n bay moun yo sa yo bezwen, ou konprann? Wi. Enben, m ap lage dezyèm lèt la pou moun yo. E m ap lage dezyèm lèt la konsa, rapidman. Mwen salye Koze Lanmou, e mwen salye zanmi m nan ki trè espesyal pou mwen, e m ap di l mèsi tou paske l voye m al koute de potorik gason sa yo. Bon, men lèt m t ap tann nan. Men lèt m t ap tann nan. M pa fè sa. Non, m t ap tann lèt sa anpil. M pa konnen si se l ou t ap, e sa k fè m di w bon menm, se, m pa konnen si se l ou t ap pran. Ki gen anpil talan tou, ki gen anpil talan tou. M avè l, m avè l Mike, tounen a zewo nèt, pa menm te detounen w la, retounen a zewo nèt nan lèt la. Padon? Retounen a zewo nèt nan lèt la. Retounen a zewo nèt nan lèt la, paske m sot entewonp ou la, e ban m kite w ale. Ok. Mwen salye Koze Lanmou e mwen salye zanmi m, yon zanmi, zanmi m nan ki trè espesyal pou mwen e m ap di l mèsi tou paske li te voye m al koute de potorik gason sa yo ki gen anpil talan lakay yo, m ap pwofite di nou kenbe la, pa lage. Merci de tout cœur, merci beaucoup. E rezon ki fè m ekri nou lèt sa a, se paske moman yo trè difisil pou mwen. Mwen gen 26 an, mwen nan dezyèm ane fakilte. Mwen gen mennaj mwen. Mwen gen katran avè l. Mwen renmen l anpil. Men li p ap travay. Li pa ka ede m nan anyen. Se manman m ki fè tout bagay pou mwen avèk kouzin mwen. Adje. Paske nou alèz anpil. Kouzin mwen an toujou di m pa kite misye. Se sa k fè, gen moman lè m pa ka fonksyone, li lonje men ban mwen, l ap peye kòb, l ap voye kòb machin, kòb taksi, e tout ti bagay ki ka koute ant 100 a 150 dola US, kouzin mwen an toujou fè yon fason pou l voye yo ban mwen, li sipòte m pou m pa kite misye, paske li di m lè l pral fè nwa, lè l pi fè nwa, se lè sa li pral jou. Papa m mouri depi m timoun. Ok. Lotrejou mwen vin arive jwenn yon moun ki ka ede m, ki ofri m l ap fè m pati. Men mesye a s on moun ki nan 47 an yo. Mwen tèlman renmen mennaj mwen an. Mwen rele l mwen di, Cheri ou pa ka ede m, mwen jwenn yon moun ki vle ede m, n ap toujou renmen, m ap toujou gen menm lanmou an pou ou. Men lèt la. Mwen di w sa, se paske m renmen w mwen pa vle pèdi w. Menm kote l di m sa a, li rale zam sou mwen. Li pase m yon souflèt. Misye rale zam sou tifi a epi l pase tifi a yon souflèt. Men, gon bagay ou pa di nan lèt la wi. Li di l ap toujou rete renmen avèk misye wi. Wi, li di, wi. Non, m repete l wi. M repete sa. M di w li, papa m mouri. E lòt mwa pase yo mwen jwenn yon moun ki ka ede m. Ok? Men moun nan nan 47 an yo. Sa vle di se yon moun ki gen 2 fwa. Mwen tèlman renmen mennaj mwen an. E wi, li tèlman renmen mennaj li. Mwen rele l, mwen di cheri, ou pa ka ede m, mwen jwenn yon moun ki vle ede m, n ap toujou renmen, m ap toujou gen menm lanmou an pou ou, mwen di w sa se paske m renmen w mwen pa vle pèdi w. Menm kote m di l sa a, li rale zam mwen, li pase m yon souflèt. Menm kote l di. Li pwomèt mwen lanmò, mwen vin pè. Mwen oblije antre Sendomeng, mwen kite Ayiti. Mwen pè pou l pa touye m paske mesye ki vle ede m nan di m, si l ap fè tout bagay pou mwen, fòk mwen pa ansanm avèk mennaj mwen an. Mwen kite l pou kalòt la li ban m nan. A w ap fè m ri monchè. Mwen kite l tou paske li pa ka itil mwen anyen. Se yon lèt l ap li lèt la, li lèt la. Epi li gen move reyaksyon nan tèt li, mwen vin pè l paske l gen zam. Pou le moman, l ap fimen, l ap bwè. Li menm di m l ap tire tèt li si m pa tounen avè l. Mwen pa t gen lechwa ke antre Sendomeng vin viv a kouzin mwen an, ki konn ap ede m nan. Lè m ap esplike sa, li di m nou se meyè moun ki ka ban m kèk konsèy. Mwen renmen mennaj mwen, e mwen toujou renmen l, mwen renmen l anpil. Men m pa chwazi rete avè l paske li rale zam sou mwen. Atout mwen ba l verite e m pa vle pèdi mesye k ap ede m lan. E mesye a pa vle pou m rete a mennaj mwen. Mwen konnen nou fò, nou ka ede m soti tèt mwen nan sa m ye a, ede m fè, e sa k fè m fè chwa de nou. Mèsi bokou. Bon, ou konn, genlè ribrik sa se yon ribrik, genlè m pral kite lòt semèn nan. Sa pase. Paske lèt yo, dèfwa lèt yo konplike. Kòmsi moun yo vin lage bagay la nan men nou konsa pou n degaje nou, e fò n degaje n pou n bay moun yo, fò n bay moun Mwen, se sa k fè gen de lè m ap li lèt yo, tande fò n ba l yon repons. Aha. Bon, m avè l, Mike, talè a se mwen ki te kòmanse bay konsèy avan nan premye lè sa, ou menm ale. Gade koze. Ala, nou oblije klè, nou oblije klè, nou oblije klè. Sa a fò n klè sou li, degaje w la, menm si se ou ki te fin bay lèt la. E, bon, genlè gon bagay nan lèt la ki fè m avè m ak plezi, paske depi l ap li lèt la, mwen se dan l ap griyen sèlman. Monchè, gen de bagay se pa ri. Bon, m swete demwazèl la, bon, moun ki refere demwazèl la konnen nou. Moun ki, Tankou lèt sa. Tankou lèt sa. Madanm la, se yon lèt fò n, se yon lèt fò n byen soufle, wi. Talè, talè, tande, tande, ban m fin di sa m ap di a. Se pa lèt la k ap fè m ri vrèman, non. Sa k ap fè w ri la menm? E se yon seri de kòmantè ki gen anba live la sitou. Si w ap gade kòmantè yo, si w ap gade, fò, Non, non, talè, talè, talè. Ou konnen m pa konn fokis sou kòmantè vrèman. E, Jetita Laber, kòman w ye? Bagay ki fè m ri a, Don. Nan lèt la, m swete ke demwazèl la konprann ke. Gade, Gade, m pral mande w yon gwo favè la. Yon gwo favè m pral mande w la, degaje w fè l pou mwen. Reli lèt la pou mwen, brother, please. Reli l pou ou? Yes, tanpri. Bon, lè m ap reli l la, m ap tou di nou men kote, men sa ki enterese m ladan l. Egzakteman, egzakteman, vwala. E se pa Bicha ni Jesifra k voye l ba ou, ou pa k ap li lèt, ou pa k ap li yon lèt pou w ap ri moun nan. Bon, si moun nan vle pran sa w ap di a, ou gon fason pou jere ba yo, Marvel Mike. Se yo k ap li lèt yo, fò degaje w jere. Non, m ap di, non, m ap, ou konnen Don, m swete demwa, e se sa m di tou, m swete demwazèl la konnen ke nou se moun ki k ap ba l konsèy la. Sof ke gen de, se sa m sot di talè a, gen de jan lèt yo vini, jan yo vini a e konsa nou li yo. Men gen de jan moun nan mete lèt la li funny tou, fò m ka di l funny. E mwen salye Koze Lanmou. Wi, ban m pe la, ban m pe. E tout moun, gade, gade, tout moun anba live la, silans. Silans lèzanfan. Fè silans silvouplè. Fè silans silvouplè. Mwen salye Koze Lanmou e mwen salye yon zanmi m ki trè espesyal pou mwen e m ap di l mèsi tou paske li te voye m al koute 2 potorik gason sa yo ki gen anpil talan lakay yo, m ap pwofite di nou kenbe la pa lage. Mwen m di l mèsi, Don te remèsye w, mèsi bokou sa rive jouk nan fon kè nou. Rezon ki fè m ekri nou lèt sa, se paske moman yo trè difisil pou mwen. Mwen gen 26 an, mwen nan dezyèm ane fakilte. Mwen gen mennaj mwen, mwen gen 4 an avè l, mwen renmen l anpil, men li p ap travay, li pa ka ede m nan anyen. Se manman m ki fè tout bagay pou mwen avèk yon kouzin mwen. Kouzin mwen an alèz avè m anpil, li di m pa kite misye, e sa k fè, gen moman lè m pa ka fonksyone li lonje men ban mwen, l ap peye kòb machin, li voye kòb machin pou mwen, li peye taksi, li voye kòb pou m peye taksi. Depi se bagay ki koute minimòm 150 a 100 a 150 dola, kouzin mwen an toujou fè yon fason pou l voye l ban mwen, pou l jere m, paske li di m, pa kite misye, lè l fè nwa a, se lè sa li pral jou. Papa m mouri depi m timoun. Mwen vin arive jwenn yon moun ki ka ede m, ki ofri m l ap fè m pati, men mesye a s on moun ki nan 47 an. Mwen tèlman renmen mennaj mwen an, mwen rele l, mwen di cheri ou pa ka ede m, mwen jwenn yon moun ki vle ede m, n ap toujou renmen, m ap toujou gen menm lanmou an pou ou, mwen di w sa se paske m renmen w, mwen pa vle pèdi w. Menm kote m di l sa, li rale zam mwen, zam sou mwen, li pase m yon souflèt. Li pwomèt mwen lanmò, mwen vin pè. Mwen oblije antre Sendomeng, mwen pè pou l pa touye m paske mesye ki vle ede m nan di m si l ap fè tout bagay pou mwen fòk mwen pa misye. Men sa ki fè m ri a moun yo, mwen kite l pou kalòt la li ban mwen an, mwen kite l tou paske li pa itil mwen anyen. Se sa ki fè m ri a. Paske, ke l ouvè ou non, misye t ap, ou t ap toujou kite misye. Ou pa ka lage konsa a, fò tann. Non, non, se pa tann m pa tann non. Se jan l di bagay la. Mwen kite l pou kalòt la li ban mwen. Epi li gen move reyaksyon nan tèt li. Mwen vin pè l paske l gen zam. Pou le moman, l ap fimen, l ap bwè, li menm di m l ap tire tèt li si m pa tounen avè l. Mwen pa t gen lechwa ke antre Sendomeng, vin viv ak kouzin mwen an. Lè m ap eksplike l sa, ki se pi bon zanmi m, li di m nou se meyè moun ki ka ban m kèk konsèy. Mwen toujou renmen mennaj mwen E mwen renmen l anpil. Men m pa chwazi rete avè l paske li rale zam sou mwen. A tout mwen ba l verite e m pa vle pèdi mesye k ap ede m nan. E mesye a pa vle pou m rete a mennaj mwen non pli. Mwen konnen nou fò, nou ka ede m soti tèt mwen e sa k fè mwen fè chwa de nou. Ede m tanpri, mèsi. Bon, bon, wè, bon, bon, e se, wè, bèl lèt la tèlman fè m sezi, menm kas mwen m bliye pran, m parèt nan show a la san kas, bon m pran kas la. M bliye kas la. M bliye kas la. M bliye kas la. Bon, antouka. E Marvel Mike, nou tande lèt la. Ok. E ou te mande pou m pale de lèt la. M bliye, m tèlman pran sou tande lèt. Son lèt ki, son lèt ki, lèt sa son lèt ki gen anpil bagay ladan l. Anpil. Anpil bagay ladan l. Kwa mwen menm menm bliye, m pa menm sonje si kas la pa nan zòrèy mwen. M pa konn parèt nan show sa san kas. Kisa m ap di? Ale, mwen. On demwazèl ki nan dezyèm ane fakilte, ki gen katran renmen ansanm avèk on moun, mwen te pase nan fakilte an Ayiti tou, se pa on bagay ki fasil. Yonn nan bagay ke m vle pou on moun konprann, ke m toujou repete. E m avè m k ap pale wi la. M swete nou konprann sa m pral di a trè klè. M swete nou ouvri zòrèy nou pou m fè lojik sa m ap fè ansanm avèk nou an. M pral, sa m pral di a la gen 2 faz ladan l e m ap elabore sou tou lè 2. Le fait d'avoir un petit ami ou une petite amie, ban m pale nan sans. Lage l an kreyòl pito. Ok. Le fait que E pwoblèm sa m gen avè w, m toujou konprann pou pale fransè nan show a. Se Marvel Mike Don. Ah. Ale papa. Son lèt n ap li la, fò n degaje n pou n debat nou la. Ah, si n ranse lèt la ka bat nou isit la la. Non, lèt la pa ka bat nou. Ah, men se sa m di w, se di fò n degaje n pou n pale. Mwen m sèmante pa gen lèt ki pou ban nou dyare ankò. Jamè. Aprè lèt. Doktè Emab, kòman sa ye? Marvel Mike di l sèmante pa gen yon lèt pou ki ban nou dyare ankò. Men m sèmante sou vi m monchè. Eh, nou moute sou lèt la yon jan vre tou dènyèman frè m. Epi l biw. M gen enpresyon dèfwa moun yo voye lèt yo avèk pyèj. Ok. M swete yon moun konprann ke le fè ke nou renmen ansanm avèk yon moun fi espesyalman. M toujou di sa, sou latè beni ou gen 2 moun ki dwe w. Fondamantal, alò, alò, e sou baz, e, a la baz. Manman w avèk papa w. De moun sa yo se manman w, papa w. Twazyèm moun ki pral dwe w la. Tande m byen wi, m kite yon pwen dentèwogasyon la, m ap retounen sou li. Men a la baz ou gen 2 moun ki dwe w, se manman w, papa w. Now, le fè ke ou renmen ansanm avèk yon moun, sa pa vle di ke moun nan sipoze nan pozisyon pou l ede w nan menm moman an. M swete demwazèl la tande byen sa m ap di a, e m swete tout moun yo tande sa m ap di a. Ou te renmen ansanm avèk moun nan, e yonn nan bagay ki genyen fòk mwen sinyale sa, Don Lolo gen kesyon ki te poze. Èske patnè lan se yon moun ki gen metye nan men l? Wi. Wi. Misye gen 2 tit. Il est ingénieur, il est agronome. Sa vle di ke yonn nan bagay ki genyen, demwazèl la te renmen avèk misye, se pa t sa yo ki te enterese l. Marvel, avanse lòt bò, avanse lòt bò, avanse. Gon jan, avanse. Yeah. E ki kote w vle m avanse la? La? Chicken, chicken kò toujou, chicken kò. La? La ou anfòm. Ok. Demwazèl la te renmen avèk misye, li pa t renmen ansanm avèk li pou l te ede l. Demwazèl la te renmen avèk misye pou li te kapab bati yon avni ansanm avèk li. Paske si w pran moun nan, ou te gentan konnen l pa genyen. Ok. Richelton konnen w. Ou kite moun nan vi antre nan vi w, ou konnen l pa t genyen. Demwazèl la bati, konstwi relasyon an donn sou lavni. Kèlkeswa jan sa ye, misye avèk sa ke l gen nan men l, l ap rive yon lè demen si Dye ve, li ap moun ki pral vin jwe wòl li dwe jwe a antanke yon moun ki ansanm avèk li. M pa konn si w konprann sa m di w lan non. Non, m la, jiskaprezan m la. Now, se renmen nou renmen, nou pa marye. Jiska mentenan ou gen 2 moun ki dwe w, se manman w, se papa w. Kounye a la, nan sa ki rele lanmou, moun nan ka chwazi fè de ti jès ansanm avèk ou. Li konnen w nan bezwen. Lefètke se yon moun li vle, li chwazi pou l fè vi l ansanm avèk li. Gon seri de obligasyon, se pa poutèt se jodi a, men lefètke li gon avni a prepare ansanm avèk ou, li oblije al chèche travay pou l fè, paske se pa pou le moman non l ap bezwen, manman w ka ap ede w jodi a wi, men nan 5, 10 an se li menm ki pral pran responsabilite sa yo, fòk li kòmanse al, fòk li kòmanse travay depi jodi a, chèche yon bagay pou l fè kèlkeswa piti ke l ye oubyen gwo, pou l ka kòmanse sanble lajan, pou l prepare fiyansay nou, pou l prepare maryaj nou, pou l prepare avni mwen ansanm avèk ou, lwe kay, timoun, tout bagay sa yo. Sa vle di la a, misye kòmanse dès le début, kòmanse montre w men kiyès li ye, jis pou w ka konnen men avèk ki tip de moun ke w ap antre nan relasyon an. Se la a, kounye a la, M pral rantre nan dezyèm faz la pou m fè w konprann ke se la a moun ki renmen ansanm avèk ou an, selon jan l renmen w, selon jan li konprann ke w enpòtan, selon tip de moun li ye an, se ou l chwazi vrèman. Li pral konprann ke kèt fanm sa a m renmen l. Li sou kont manman l, li pa gen papa. Mwen gen tèl tit, ban m eseye tcheke travay pou m wè si m ka ede l depi kounye a pou on seri de bagay pou yo ka vin aleje paske jan mond lan vire la, jèn yo plis mete nan tèt yo oubyen gen de kalòt on fanm pran, li konn dezoryante l, li konn retire, li konn retire tèt li sou sa l ta dwe, sou sa l ta dwe fokis lan, pou l al apiye sou lòt bagay. Ewen sa non, w ap fè dezòd. Ann ale, ann ale, ann ale. Ok. Now, èske misye kounye a la, antanke on moun ki renmen ansanm avèk on moun depi 4 an. Èske ou konnen m poko pale? Padon? Ou konnen m poko pale, pa vre? Wi, wi, m konnen w poko pale. Ou te mande m sa m panse de lèt la. Exactement, yeah, voilà, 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 voilà. Just so you know. Mwen, m ap fè etalaj yo kòmsi mwen menm. Exactement, yeah, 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 I got you, yeah. Ok. Now, pa bliye, youn nan bagay ki genyen, mwen, m fin bay kote mwen menm, m konprann sa ki rele relasyon an. Men kounye a la, m pral, mwen rive nan yon nivo pou m konprann demwazèl la tou. Si se sèl manman l k ap goumen ansanm avè l. Rochny, m salye Rochny, premye fwa m wè non sa anba live la. Rochny Valmir, m salye w brother, mèsi paske w vini, pataje pou nou. Pataje live la epi nou swete wè misye la yon lòt fwa ankò. Wi, nou swete wè w yon lòt jou menm. E misye, depi w renmen w tou papa. Le fè ke demwazèl la konnen, ou menm tou si se fanm ou renmen an, ou konnen se fanm ou chwazi a, se manman l sèlman k ap ede l. Now, demwazèl la ka vin pran konsyans ke entèl pa gen pou l ban mwen, men li fè kèlke jès kanmenm. Ou pa ka fè katran nan relasyon an pou w pa ka soutni demwazèl la menm pou on fwa pou w ba l kòb taksi. Menm si w pa ta ka ba l anpil, men omwen fò w ta ba l on bagay. Men si w leve w pa ka itil li anyen menm, Pa bliye, mwen menm m ap raple ke fakilte peyi Dayiti, donk m ap raple sa. Mwen sonje yon lè manman m voye fè m kado 3000 goud nan lendi. Disi jedi m pa gen kòb nan men m ankò paske tèlman m gen kopi pou m fè. Fò m manje, fò m bwè, m konn kite lakay mwen a sizè di maten, m ap antre a jis nan onzè minwi. Paske m te fè 2 fakilte. Ok, sa vin rann ke, e kòmsi nèg te, m pa ba w manti, pou m te vin soutni tèt mwen, se mwen ki te oblije al fè kou pou m te soutni tèt mwen. Sa vle di mwen konnen soufrans ki genyen nan fakilte an Ayiti. Ou konprann sa m di w lan wi? Non, m la jiska prezan. Now, demwazèl la pral vin rive yon lè pou l jwenn yon pakèt zanmi l nan fakilte a. Se pa paske yo pral enfliyanse l non. Men pa kont, ki genyen de benefis ke yo jwenn pa rapò a moun ki nan vi yo a, ki nan relasyon ansanm avèk yo an. Now, li menm tou, dèfwa li konn rete pou l ap panse men ki bezwen l genyen, men ki sesi l sela. Men ki sesi, sela, men kisa l anvi fè, men kisa l ta renmen fè, ke li menm li pa ka fè. Èske li menm li gon bagay tou li menm li ka fè pou l, si misye pa kapab, pou l soutni relasyon an, ou pa konnen. Now, sa vle di ke nan nivo sa, si demwazèl la li menm li pa ka ede tèt li, misye li menm li pa ka ede demwazèl la, se manman l sèlman. M konprann nan ki nivo ke li vin di w ke li jwenn yon moun ki ka ede l. Li chwazi ansanm avèk moun nan. Or, li ale pli lwen pou l di w ke li rele misye, youn nan erè, youn nan erè ke demwazèl lan fè, pou l rele misye, pou l di misye li ba l verite, mwen jwenn yon moun ki ka ede m, e mwen konprann nan sans li fè l la tou, paske mwen menm Marvel Mike, mwen veku sitiyasyon sa, m jwenn fanm ki di m, m gen moun, m gon moun k ap ede m, ban m, m ap pran chans mwen, mwen m tou, mwen m pa gen pwoblèm pou m retire tèt mwen nan yon sitiyasyon pou m voye w alèz. Pou ki rezon? Paske nan moman an, si se konsa pou m fè l, m oblije fè l. Now, demwazèl lan, li vin konprann ke li bezwen moun ki pou ede l. Li rele w, li di w sa. Marlon, fò w ban m fon kou, wi. Wi, non, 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 m ap ba w fon kou. Mwen menm, se poko janm solisyon an m ap bay, non. Mwen menm, m ap bay jan m konprann lèt la, etalaj ki gen, reyalite ki genyen yo. Se reyalite lèt la m ap pale la kategorikman. Eben, ok, yeah. E reyalite relasyon moun a moun. Kòmsi m swete pou moun yo pa konprann. Exactement. M pa swete pou moun yo jije, paske tout moun yo ap di ke yo pa ka di anyen nan lèt la. Donk, si w pa dechifre lèt la konsa w fè yo wè byen ak mal la, yo p ap janm ka di anyen. Non, men son lèt ki palpab non sans tou, wi. E son lèt ki palpab non sans ke ou tou wè, bon, m kite w fini, men bon, m kite w fini. Ok. Now, sa ki vin genyen ladan l? Le fè ke kounya, tout moun ap chèche yon moun pou ki ede yo. Menm kèlkeswa nan sitiyasyon moun nan ye a. Dayè m toujou repete l, lè w gade gon movie ki gen ladan l, se yon pawòl m renmen anpil, se yon movie m renmen anpil tou. Bon, madan Don, bon, madan Don menm, degaje w pou antre lakay nou, li rete deyò a la, li gen dwa moun la ba l bay la, epi lè konsa madanm mwen poko antre lakay la. Eben Don, ou konn kote madanm ou ye? Te mèt. Sister, fin fè sa w ap fè a, tande. Fin fè sa w ap fè a. Kòman fin fè sa w ap fè a? Lè la 10 è, lè la ki sipoze gentan antre. Pale frè. Men Don. Monchè, ou pa gen anyen pou di, ou pa gen anyen pou di m papa. Sa pa regade w fè a, sa w fè. La pa lò. Se yon lèt w ap li, li lèt la. Merde. Sister, fin fè sa w gen pou fè a, tande. Pa okipe moun k ap ba w chalè. E kounye a la, nan nivo sa a, Don, Madanm mwen deyò, manman. Se raman pou wè madanm mwen pale avè m lè sa a. Si m pa t nan mikwo, ki jodi m te gentan pran machin m al tcheke la deja. Antouka, ann ale. Kounye a la, m renmen frè m twòp. Kounye a la. I love you too, man. Kounye a la, m swete ke on moun vin konprann nan ki sitiyasyon demwazèl la vin twouve l. Li rele misye, li di misye sa, misye rale zam sou li. Kote misye jwenn zam sa? Pa bliye gen kesyon ki te poze, demwazèl la pa t janm konn si misye gen zam. Ok? So now, lè demwazèl la pa t konnen misye gen zam, misye rale zam, li koupe demwazèl la yon souflèt. Kategorikman, m konprann misye, se emosyon k fè l fè sa. Men se pa dwa w tou frè pa m, pou w ta leve, lefèt ke demwazèl la vin di w sa, pou w leve men sou li, pou w rale zam sou li. Youn nan bagay ki trè emosyonèl gason ayisyen renmen fè, m swete nou konprann ke nou jwenn fi a avèk afè l Bondye kreye l avè l. Ok? M swete nou konprann ke kè moun nan pou li, li bay moun li vle l. Si jodi a, e dayè moun nan di w sa, li di w m ap toujou renmen w, se yon èd m ap pran. Se menm jan avèk Ayiti. Ayiti gen peyi la ki se bon zanmi l. Men, l ap pran èd nan men l ap pran èd nan men lòt peyi kanmenm wi. Degaje w pa fè l pa. E si nèg la pa gen anyen, ki kote l jwenn kòb pou l achte zam nan? Misye ap fimen pou le moman. Misye ap bagay, li di si demwazèl la pa tounen ansanm avèk li, e l fè demwazèl la gwo pwomès ke l ka tiye demwazèl la, l ap tiye tèt li. Le fèt ke l konn demwazèl la pa Ayiti aktyèlman, li di demwazèl la ke l ap tiye tèt li. Kounye a, ti dam nan menm, ti dam nan menm tou rantre nan mawonaj, li pè pou misye pa aji nou li. Egzakteman, se pa sa sèlman, men pa bliye. Pa bliye. Mwen m pral pale. M ap pral kite w pale. Pa bliye Don. E mesye demwazèl la t ansanm avèk li a, li te gentan fè demwazèl la konnen ke si demwazèl la rete avèk misye, yo p ap ansanm ankò. Li p ap ede l ankò. Sa vle di, demwazèl la te gentan, malgre demwazèl la renmen misye, demwazèl la gentan konnen ke fòk li fè yon jan. Se sa k fè l mete misye alèz pou gon seri de reyaksyon misye pa genyen. E m konprann reyaksyon misye a paske misye renmen fanm nan. L ap fè jalouzi pou li. Se li menm ki pou di w e nivo, e kòmsi e nivo e dousè fi a genyen, kijan lanmou l ye pou li. Now, li vin mete fi a nan yon sitiyasyon pou fi a kite l. Pandansetan, misye pa t konnen si fi a te di l ke, si mesye a te di fi a, fòk ou kite mennaj ou si pou m ede w. Ou konprann? So, demwazèl la nan yon sans, endirèkteman k te bezwen van pou l al Lagonav. Mwen se sa ki bay mwen nan lèt la, se kote l di, mwen kite misye pou kalòt l al ban mwen an. Men, se yon moun ou t ap kite kanmenm, pou mwen menm. Paske si misye pa aksepte sou oken sans pou ansanm avèk moun nan, e sesi, moun nan ap ede w, èd la, li reprezante yon pakèt bagay pou ou. Pa bliye, nan katran moun nan pa ka ede w, l pa janm fè anyen pou ou, m pa konseye w. Ok. Ou e, kòmsi, kijan m te ka di sa? Kòmsi, m pa wè kijan m ka mete l. Paske misye ta sipoze rive nan yon nivo pou nan katran pou l ta chèche yon bagay pou l fè paske se pa sèlman sèks ki relasyon an, se fòk gon avni, fòk gon fiti ansanm. Fòk nou gon seri de bagay pou kòmanse prepare. Dayè, se ou menm ki gason, ou se provider. Se ou menm ki dwe bay. So, I mean, lè w se yon gason, se lidè. Egzakteman. Sa vle di sou kèlkeswa fòm, ou pa gen dwa chèche yon fason pou leve men sou fi. A yon sèl kondisyon mwen m toujou di sa. Depi fi a leve men sou mwen, mwen m ap remèt ou. Lè m di w leve men an nan figi m. Depi w rive met men nan figi m, men nan kòlèt mwen, la m tou, M p ap remèt ou, m p ap remèt ou li paske m konnen sa m pral ba w lan l ap pi rèd ke sa w fè a. Ou wè fi frajil. Madanm mwen konn nan fè vye jalouzi. Madanm mwen konn nan fè vye jalouzi la vre vre vre. Mwen fin elabore, m fin fè moun yo wè verite, tout sa ki kache andedan sa ki genyen nan lèt lan la. E demwazèl la yonn nan bagay ki genyen, e pi gwo bagay ki genyen an se ke moun nan. Kesyon m ta renmen pou l, kesyon m te vle poze tou. Èske moun, mesye a ki di l ap fè l pati a se yon bagay ki a 100 pou 100 reyèl? Se pa sa ki pwoblèm mwen non. Menm si l pa reyèl, men depi mesye a te pwomèt li l ap ede l, mesye a ede l. So, sa se yon bagay kòmsi ki, sa se yon pwen de depa toujou. So now, èske se kesyon pati a ki rive jiske la tou. Now Don, mwen menm m ap kite w di sa w panse de lèt la, epi pou nou konkli sou li menm. Ok. E mwen menm, e m sot bwè yon ti dlo paske fò m, m pa vle pale nenpòt jan sou koze sa. M gon grenn premye bagay m ap di ti dam nan ki te voye lèt la ban nou an. M pral lage l an fransè, se konsa m ap toujou fè l dèfwa. Toute vérité n'est pas bonne à dire. M pa tande w Marvel Mike, m pa tande w, je. Non m di w egzakteman sa w di a e sa, toute vérité n'est pas bonne à dire. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Sa se premye bagay m ap di ti dam nan. E dezyèm bagay m ap di ti dam nan, alò mwen, youn nan bagay m pral di ankò, èske ou ka kite yon moun paske li ba w kalòt, si se yon moun ke w renmen? Mwen m pa bay, m pa pral bay tèt mwen manti, m p ap kite madanm mwen si se yon kalòt li ban m, tou depan de pou ki rezon l ban m kalòt la. Paske fanm trè emosyonèl, men m kwè m si w vle, madanm mwen p ap kite m si m ba l yon kalòt. Paske men sa k pase, moun ki renmen w lan, moun ki bezwen fè yon bagay serye a, paske anpil fwa lè w wè nou nan takotak sa yo, ou ban m kou m ba w kou, se paske nou gon jalouzi, gon gwo pwoblèm ki vin nan mitan nou. Donk sa vle di nou pa konprann emosyon ni yonn ni lòt ka fè yonn bay lòt kou. Sa pa ka, sa se pa yon rezon pou m kite yon moun. E, men lòt bagay ki gen ankò nan lèt la, E avan menm ke m rive, m ap di ke, m wè l di w li gen 4 an avèk misye. Medam yo, yo pa, medam yo, medam yo anpil fwa yo renmen, yo renmen pou renmen. Dèfwa medam yo pa, yo tèlman pa pran san yo pou yo renmen, yo renmen pou yo, pou renmen. Kounye a bagay la vin rive nan kafou, fò l serye, fòk yo pran yon desizyon ansanm avèk vi yo, pou vi ke depi lè yo t ap renmen nan kòmansman yo pa t pran sa fè yo serye, yo vin nan kafou, yo pa konn sa pou yo fè. Paske, nòmalman, on fi k ap renmen avèk on jenn gason, ou pa ka renmen avèk on jenn gason paske l gen bann, paske l, paske l, paske l ka koupe w byen. Gen tout, gen twòp lòt nèg ki ka fè sa. Se pa premye eleman pou ki vin fè w konprann ke s on nèg konsa se li k ka madanm, alò, mari w. Paske si se, si, si se, si se, si se moun pou ki fè sèks avè w byen, w ap jwenn yon latriye gason ki ka fè sa. Donk ou pa ka rete sou sa pou baze pou renmen ansanm avèk yon nèg. E lè w gen katran renmen ansanm avèk yon nèg, se yon moun ke w abitye ansanm avè l, aprè katran, se yon moun menm lè w pa ta viv nan kay avè l, se yon moun w abitye avè l. Si l te bon, si l bon pou ou, li, si moun nan bon pou ou, kwè m si w vle, ou p ap pran katran pou vin, pou vin reyalize sa. Paske nou menm, Letènèl ban nou, Letènèl fè n avèk entèlijans nou, li fasil pou n konprann yon seri de bagay. Li ka pran yon tan pou konprann yon seri, pou konprann yon moun, men li pa ka pran katran, se pa aprè katran pou vin wè moun sa pa moun pa w. Se mwen ki, depi nan kòmansman w te mal kòmanse. Paske gon bagay medam yo trè pran ladan l, se aparans. Aparans, lè w ap renmen, lè w ap renmen ou pa ka ap renmen sou aparans. E medam yo jiskaprezan ap fè bagay sa a. Renmen avèk moun sou aparans. Tande, lè w renmen, ou wè, ou wè kounya la, lè w renmen avèk yon moun, renmen se yon package li ye. Ou pa ka defini renmen avèk sèks sèlman. Donk, lè w ap renmen avèk yon moun pou al fè vi w, ou gon pakèt bagay ki, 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 ki antre an ligne de compte. Donk, ki moun moun sa ye? Èske se yon moun li p ap travay jodi, men demen li pral, li, li pral ede w? Èske se yon moun tou ki ba w enpòtans plis ke nenpòt lòt bagay? Paske, youn nan bagay ki enpòtan lè n ap renmen, medam, se afeksyon. Afeksyon, sa a fò, li trè enpòtan. So, nan ka pa ti dam nan li menm, li te renmen, mwen menm, m gade lèt la konsa, li te renmen, men l pa t renmen pou l te fè yon bagay serye vre. E kounya la menm vin jwenn yon bagay serye ki vin sou wout li, epi de pye l mare kounya. Don, m pa ka, m pa, m pa, gon bagay m pa, m pa kontan sou pwen sa w di a. Ou di li pa t renmen pou l te fè yon bagay serye. Si l gen katran avèk yon moun, se pa paske l pa t renmen pou l te fè yon bagay serye. Non men, gade, men, men sa k fè m di w sa m avè l, Mike. Paske aprè katran ou gen ansanm avèk yon moun, ou sipoze konn moun nan ase, nenpòt lòt òf moun ta fè w, pou ta, pou ta, pou ta inyore sa. Men pa bliye gon bagay li te di w. Lè l pale a misye pou misye al chèche bagay li fè. Gade, gade, kounya la, tande mwen. Misye prefere rete veye l. Gade, gade, tande, tande, mwen m ap vini, m ap vini, m ap vini. E sa m konprann pati sa. Men, lè m poze l kesyon, m di l konsa, poukisa ke, m di l èske misye pa gen metye, li di m wi, misye se enjenyè, misye se agwonòm. Kounya m mande, li di m konsa ke, olye misye al chache travay pou l fè, li pèdi tan nan veye l pito. Enben ok, sa vle di ou kategorikman kwè. Gade, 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 gade. Enben, jiskaprezan, pandan m ap di w sa, Jiskaprezan, ti dam nan te ansanm avèk yon moun, menm lè aprè katran, li pa konn avèk kiyès li te ye a vre. Paske, misye pa janm, 1 an m avè l, Mike. Ou konn konbyen 1 an gen? Se 365 jou, wi. Lè w fè katran, ou konn konbyen tan w ka avèk yon moun pou w pa konn atitid moun sa. So, kounye a la menm, gon lòt bagay pou n rann kont. Li di m ke misye pa, li pa janm mete misye nan dout. Epi li di m ke se premye fwa misye leve men sou li. Men, m avè l m ap redi w ankò, aprè katran, fò w konn kiyès ou gen nan men w, ou pa ta sipoze vin rive nan yon nivo ke aprè katran pou w pa konn sa pou w fè ansanm avèk yon moun ke w te renmen katran de sela. Moun ki pa bon pou ou a, ou pa sipoze fè katran avè l, menm lè w ta marye, paske marye la pa vle di mouri la. So now, ti dam nan gon gwo erè ke l fè, se paske l al mete misye okouran li gon lòt moun k ap ede l. E nèg la pa egare, lè w di nèg la w ap toujou renmen ansanm avè l, menm lè, bon, dayè menm pi gwo erè ti dam nan fè, m ap toujou renmen w cheri, men ou pa ka ede m nan moman. Depi kilè lanmou te konn konsa? Depi kilè lanmou te konn konsa? Kòmsi pou madanm mwen di m konsa, kounye a pou madanm mwen vin sou mwen pou l di m konsa, e baby kòm, e baby kòm m wè w pa ka jere, menm avè l m gen kèlke bagay l ap ban m la. A pa pran egzanp lan sou mwen avè w papa. Enben, men, m oblije se nou dènye nan chwa, m oblije. Non, non, pran sou yon lòt moun. Se yon dènye egzanp pou m ta pran, men m oblije. Pran egzanp lan sou yon lòt moun, frè m. Non, men pran sou yon lòt moun, enben oke. Oke? Kounye a la menm, pou ta di m konsa ke menm w ap toujou ansanm avè m, men w jwenn avantaj nan lòt moun nan. Ki radòt sa? Enben, kalon fig met nan bouch mwen. Fi a manke entèlijant nan yon fason se pou l te je, men sa pase. Aprè katran, ou avèk yon moun, epi moun nan pa janm ka ede w, olye l ede w, se jalouzi, li plis pèdi tan nan veye w. Kounye a, jou w vin jwenn yon moun k ap ede w, se ou menm. Ou pa gen pou mete moun sa okouran. Ou pa gen pou mete moun sa okouran. Se ou menm pou ki fè balans lan. Ou pran timoun piti paske fi a nan dezyèm. Egzakteman. Depi ou fè balans lan, w ap wè sou kiyès pou retire kò w, sou kiyès pou antre. Paske se yon moun ki t al lekòl, ki konn li. Li nan dezyèm ane fakilte. Donk sa vle di, gen de sitiyasyon ou rive, ou oblije, e sa k fè yo di w chak moun gon istwa kache. Wi. Chak moun gon istwa kache. Gon moman ke w rive, fò se ou menm pou ki ou menm tèt pa w. Gade, mesye. Demwazèl la, m santi demwazèl la twò onèt. Li, non, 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 li twò, gade, li twò onèt, men onèt la li menm, li bon lè w trè onèt, wi, men se pa nan tout fason. Egzakteman, se sa m di w, li twò onèt. Kòmsi pou li menm, li, monchè, ou wè sa demwazèl la fè a, se yon ak damou li ye. M ap repete w sa klè. Se yon ak damou. Nan yon sans, tande m byen wi, nan ki sans? Se yon moun li renmen, men se yon moun li chwazi pou fè vi l avè l malgre tou paske l toujou ret mete nan tèt li sa ka chanje. Men pou moman an, kòm pa gen, se tankou m te ka di w Don se yon manman ki gon pitit, ou konn sa rive anpil manman, Li gon moun, li gon pitit akoz de pitit la, li oblije rantre tèt li anba yon moun, menm si se pa pou tèt pa l, menm si l pa renmen moun nan, men l ap defann yon bagay. Gen paran ki konn mete timoun yo okouran, gen paran ki konn pa mete timoun yo okouran. Men demwazèl la nan ka pa l la, l pran pitit li a, l mete l okouran. Yon egzanp, se yon ka degzanp, se pou m moutre w kòmsi nan ki sans demwazèl la twò onèt wi. Moun sa se mennaj ou li ye, li pa ka mennaj ou pou w pral defann yon bagay nan men yon lòt moun, pou vin mete l okouran. Si moun nan leve l wè lavi w chanje, lavi w chanje. Si l leve tou l vin konnen demen si Dye ve, se li menm k ap bay pwoblèm. Apre katran, m ap kouri dèyè w pou al chèche travay. Se pa chèche m chèche travay m pa jwenn, se mwen k pa chwazi al chèche travay jis pou m veye w pou m fè jalouzi. Monchè, e si w kite m, demen si Dye ve pou yon moun ki ka ede w, Bondye pa ka kale w pou sa. Demwazèl la twò onèt. Enben, ok. L al fè yon ak kòmsi se yon ak de bòn fanm. Kòmsi pou yo ka di l se yon bon fanm, pou mennaj li ka di, pou si yo ta vin di mennaj li sa, pou mennaj li ka di, bon, m te konn sa a deja. Men li manke entèlijant tou. Enben se sa m di w. Depi kilè nou konn separe fanm? Enben se sa. Depi kilè nou konn separe fanm? Kounye la, kounye la, kounye la, ban m di w ti pawòl. Aksyon de bòn fanm nan, Se pa sa k pral pwouve l. Ou konn sa k ta pral pwouve l? Se lò, e se lò ou fin, ou konnen ke mennaj ke w renmen avè l depi 4 an, li pa ka ede w. Epi ou jwenn yon avantaj nan men yon lòt moun, ou pran l, pandan w pran l lan, epi non sèlman ou pa kenbe l prive, ou pataje l ansanm avèk mennaj ou. M garanti w lè sa a misye ta plis konprann. Men kounye a la, li vin yon ti jan parèt flou, lè pa egzanp ou di misye k ap ede w, men lè l gade l wè èd la, li rete a ou menm, li pa konn anyen, li pa konn kilè tèl bagay ap fèt, li pa konn kilè èd vini, èd pa vini. E m ap di w sa tou, lè yon nèg ap, lè yon nèg ap, yon nèg ki rete konsa, l ap ba yon fanm yon èd, fanm nan tou, fò w pa kouri pran l konsa si ou pa vle kite mennaj ou. Paske depi w manje lajan chango fò w peye l. Fò w peye chango. E menm lè w pa vle peye chango, chango pral fè w peye l e fason w vle a. Donk sa vle di ti dam nan te dwe konnen ke non sèlman l pa t sipoze di mennaj li l gon lòt moun ki pral ede l, l ap kite l. Donk se li menm pou ki te konnen e mennaj li pa ka ede l, e lòt bagay. Men kounye a, gon lòt bagay, mennaj li pa ka ede l, kounye a gon moun k ap ede l, li pran èd nan men lòt moun nan. Gon lòt bagay m vle l konn ankò. Gon lòt bagay, se paske li di ke se paske misye ba l kou ki fè l kite misye. Mwen, se sa ki fè m ri a, wi. M pa konprann sa. Pati sa m ton ti jan pa konprann li. Paske, ou sot di talè, ou sot di sa talè, m konnen li te gen pou l kite misye menm. Li te gen pou l kite misye menm. Men, kounye a la. Non, misye t ap toujou kite. Misye t ap toujou kite paske. Non, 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 se pa misye, non, se li. Ti dam nan t ap toujou kite. Non, m di w kòmsi, lè m di w misye t ap toujou kite a, sa vle di misye t ap toujou pèdi fi a. Non, egzakteman, misye t ap toujou pèdi fi a. Misye t ap toujou pèdi fi a paske moun nan, pa bliye baz, ki finans kòmand. Ki finans kòmand, vwala! E gon bagay ki nan lèt la, si w pa, e patnè a, lòt patnè k ap ede ti dam nan, li di konsa, mwen menm m pa gen pwoblèm pou m ede w, men fòk ou pa nan relasyon ansanm avèk mennaj ou. Jiskaprezan la ankò ti dam nan fè yon lòt gwo erè, kòman fè moun nan k ap ede w la konnen w gen mennaj? Kòman moun k ap ede w la fè konnen w gen mennaj? Lè w wè m nan lari a la se mwen k pou di w m se yon madan, yon mesye marye. Ou pa ka gade m konsa pou di m se yon mesye marye. Se mwen k pral di w kiyès ke m ye. Mwen menm se menm jan tou se mwen k pral di w kiyès ke w ye. Donk sa vle di ti fi a, gade, onèt, onèt, egzakteman. Onètete ti dam nan se li menm ki vin ap kale l e l ap kale l anpil. Egzakteman. Li onèt avèk mesye a pou l fè mesye a konnen ke l gen mennaj. Mesye a menm fè l konprann ke si l pa kite mennaj li, li p ap ka bagay. Li menm ki al eseye kòmsi pou l wè li pa vle pèdi èd la e l pa vle pèdi mennaj li an tou, l al di mennaj li an ke olye kòm misye nan li menm, li konprann ke kèt, m di misye m gen mennaj, misye di m fò m kite mennaj mwen. M pa vle pèdi mennaj mwen. Olye m pèdi mennaj mwen, m ap al pale a mennaj mwen pito pou mennaj mwen konprann mwen. Men pandansetan, olye l te fè sa, pito l te rete nan silans li. De tou lè de kote. Eben, sa vle di ti dam nan li menm se, gade li fon gwo erè, paske li, gade ou pa gen enterè, men sa k pase la, li ti dam nan l al fon prèv de senserite. Brother m ap garanti w se pa tout lè l enpòtan pou sensè. Ou ka fidèl, men senserite a li menm gen de bagay ou oblije kenbe l a ou menm. Senserite a vle di fò w sensè avèk tèt pa w, men pa avèk yon lòt moun. Paske gen bagay, gen jan w wè bagay la moun nan p ap wè l konsa. Sa vle di ti dam nan al di misye ke m ap toujou renmen ansanm avè w, men m gon moun k ap ede m, men nèg la li menm nan tèt pa l li pral di depi nèg la ap ede w, se li menm k ap, e li k ap ba w kòb. Kounye a la li menm, lè towo sa rele w, m rele w an menm tan, olye w vin jwenn mwen, se li w pral jwenn pase mwen se yon mouda blanch ke m ye, se li w pral jwenn. Donk sa vle di, lè w di nèg la sa, li gon latriye panse k ap moute nan tèt li. So kounye a la menm se ou menm pou ki konnen fi a. Gen bagay w ap jere nan mòd mizik lan, sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi. Gen de bagay, sa k fèt nan Carimi ret nan Carimi. Gen bagay ke w pa bezwen mete ni moun okouran. Paske m avè l fò gen sa, gon bagay ki rele w entwisyon, fò gen sa lakay ou. Gen bagay ou di yon moun, kòman pou w atann pou l pa deranje moun nan? Bon, kategorikman l ap deranje moun nan. Egzakteman, gen bagay ou pa ka di moun. Se sa k fè n sot di talè a, se pa tout verite ki bon a dire. Donk sa vle di gen bagay fò admèt ke se ou menm avèk Bondye w sèlman k pou ki konnen yo. Analize yo. Ou wè si w te, si l te kenbe l prive pou l analize yo, li t ap plis konn sa pou l fè nan moman an. Paske towo sa, paske towo sa ki di l ap ede l la a, epi l ap vin konprann ke lè misye sou blòf, li t ap vin wè, a, bon, men Bondye pou mwen, m pa t kite. Bon, ou konn sa k dwòl nan dosye a? Ou fin di ma, ou fin di mennaj ou, men pou ki rezon k fè ou fè tèl bagay, epi demen, ou pa janm tande sou towo sa ankò ki te di l ap ede w la. Sa vle di ou fin pa, Egzakteman. ou fin parèt wont. Ou vin parèt wont. Ou parèt wont amò, e misye kounye a la menm, non sèlman ou vin parèt wont devan mennaj ou, li p ap janm pran w oserye ankò. Ankò. Li ka toujou kenbe w la lè l bezwen gaye pay li. Anyen ankò. Donk sa vle Yonn nan bagay ki genyen, gon moun ki fè yon kòmantè la ki se fanm mistik, li di demwazèl la pa onèt se manipilatris li ye, fò w ta met tèt ou nan sitiyasyon tou, èske si se ou menm ou t ap aksepte sa, si l te renmen l tout bon li pa t ap gen kè pou l di yon bagay konsa. M ap di yon ti bagay ki trè klè. Jessica Labè sa se klè, sa pa gen manti ladan l, demwazèl la demwazèl la fè yon gwo erè. M ap di fanm mistik yon grenn bagay. Li fè yon gwo erè. Mwen genyen lakay mwen Gwo Mòn, m kwè fanm mistik se moun Gwo Mòn tou, gen yon koup ki te fè sa, gen yon mesye, misye te rive pou l te, misye te konn kondwi machin, misye kwaze a yon dam Pòdepè, dam nan ofri di misye, li di, li di, li di l ka, li ka, e dam nan te fè l konprann ke li ka, li renmen l, li ka antre l nan peyi etranje, yon seri de bagay. Monchè, lè l vin gade bagay la serye, sa l fè? L al kot madanm ni, l pale a madanm ni. Madanm nan aksepte. Madanm nan al kay jij de pè ansanm avè yo fè divòs wi. Misye antre, li te gen 2 pitit fi, li antre, dam nan fin antre l, li rantre, li rantre l fè tout tan l, li pran rezidans li nòmalman. Kanada sa, Kanada. Se yon bagay ki fèt, moun sa yo, m p ap site non yo, Don Lolo, se moun Davi yo ye. Moun Lakil alò. Moun Lakil. Ok. Epi misye leve, misye fin pran rezidans li tout bagay, li rantre ni madanm ni ki te Ayiti a, l tounen al marye avè l, li rantre 2 pitit fi l yo. Sa vle di nan sans nan sans mwen di sa, se pa nan sans kòmsi pou m fè fanm mistik konnen ke se pa yon kesyon de manipilatris. Se pa manipile l ap manipile l. Yonn nan bagay ki genyen se ke Li menm nan li menm li chwazi pou l vle pou l pa pèdi yon moun. Gen bagay yon moun vin di w, gen sitiyasyon e mwen menm m pa ka ban moun manti m viktim de li. M gen moun ke m te ansanm avèk li ki di m a m rive m jwenn tèl moun, tèl moun vle fè tèl bagay pou mwen sa w panse. M di moun nan ou gen 2 chwa. Mwen konprann ou, m ap m pa vle mare pye w m ap kite w ale pou m bagay. Pou fè yon seri de bagay. Kounye a si moun nan chwazi ret nan relasyon avè m, mwen m chwazi rete doun, Se mwen menm ki konn kijan m pral jere sa pou m pa fè moun nan pèdi avantaj li. Paske si nan moman m pa ka ede w, si m jwenn on fason pou m fè w jwenn èd la, m ap ke m fè l. Paske yonn nan bagay ke anpil moun pa konprann nan lanmou, lanmou se pa lefè ke ou gen entèl ou renmen entèl fòk ou genyen l. Ou ka toujou renmen on moun, li pa nan men w, men kè l kontan. Se sa k lanmou. Gwoupe nèg isi, nèg isi pa nan kesyon kè kontan pou fanm. Depi w pa avè yo fò w malere. Ebyen, mwen, se pwoblèm sa m gen ansanm avèk gason ayisyen. Donk mwen pa gen pwoblèm on fanm m renmen w, manman m te toujou leve m konsa. Lè w renmen on flè, ou pa oblije genyen l anndan lakay ou. Se pa anndan lakay ou pou l ye pou w renmen l. Si w mete l anndan lakay ou, li ka mouri menn paske flè a bezwen solèy pou l viv. Men si w kite l nan pye a, l ap pran lapli, l ap pran solèy, ou menm ou ka fè ti wouze l dèfwa, flè a ap toujou rete flè ke w renmen an, li p ap fane, li p ap mouri jan w ye a. Ou konprann sa m di w lan? Non, mwen m la. Sa vle di ke demwazèl la mete tèt li nan yon sitiyasyon pou l te, pou l rive pou l pèdi ni sak ni krab. Ban m di w, ann bay demwazèl la konsèy. Alò, gen anpil bagay nou di la l ka tire leson de yo. Men kounye a la, bon, jan n te di la, demwazèl la li fè on, dayè, men sa k pase, li te fè on erè depi an lagan. So, kounye a la, li menm li gon grenn bagay pou l fè. Mwen menm, selon mwen menm, li gon grenn bagay pou l fè. E lè w fè on erè, ou oblije, lè w fin fè on erè nan vi w, sa k fè gen plan B. Sa vle di, ou gentan fè erè a deja. Degaje w kijan w ap jere plan B a. Mwen menm konsèy pa m m ta ka ba li, paske li di m se on kouzin k ap jere l, e dèfwa, paske misye, alò mennaj li a pa ka jere l, se yon kouzin k ap jere li. Epi li di m ke, epi m mande l konbyen fwa l rankontre ansanm avèk patnè a, li te di m se yonn ou de fwa konsa, menm plis ke se yon fwa. So, e menm misye, patnè 40, patnè l kwaze a la, 47 an, gentan kòmanse ap ede l, san yo poko renmen. San yo poko pran, san yo poko renmen. Mwen menm, m gon grenn sa m ka di ti dam nan, animal nan mal, li nan mal nèt, e ou te fin pran desizyon ke w al di mennaj ou sa, ke w pa t sipoze fè l, e kounye a ke w degaje w, kote dlo a koule pi fre pou ou nan moman, ou lage w la kounye a la, epi tou w ap tou pran leson, w ap tou pran leson pou lè sa ta mal pase ankò nan vi w, paske li jèn, 27 an, 26 an, sa vle di, eksperyans fèt pou nou antanke jèn, donk w ap toujou gen eksperyans. Youn nan bagay ki, pwoblèm ki gen se si ou pa pran eksperyans yo kòm leson. So, men la kounye a la menm ou rive nan yon moman e se entèl ki ka ede w e ou pral ansanm avè l. Ou di mwen, ou di ou kite misye paske li te ba w kalòt. Bon, brèf, m pa rete sou sa. E men kounye a la sa pou fè ou menm antanke jèn fi sa a. E sa pou fè antanke jèn fi sa a, degaje w pou w jere e gen priye anpil, fò w priye anpil, mande Bondye direksyon, epi sa lide w di w la, kote w ta prale ale la, kontinye fè wout sa. Donk pase pa bliye se yon moun k ap ede w ke ou pa gen èd nan moman, men fè anpil pridans pandan moun sa k ap ede w la. E gen fason ou pral wè apre yon ti tan, e m pa swete w pran 4 an pou w vin wè se pa ede moun sa sa t ap ede w vre. Kontinye pran èd la, paske w gentan di mennaj ou sa deja, ou pa ka vin retounen l, ou pa ka retounen l dèyè, ou pa ka fè anyen ankò kont sa. Li, dayè menm lè w ta di l oke ou bay sa vag, nan tèt misye, nan tèt misye, ou ba l, ou ba l yon konprime pou andòmi l, men lè l leve, li konn egzakteman kisa bagay lan ye. Donk ou gentan fin fè erè ke w pa t sipoze fè a deja, ke w al di misye sa. Donk, pran èd yo nan men moun sa k ap ede w la, paske ou te, ou nan nesesite. Epi swiv li. Moun ki vle ede w la, l a pral gade èd la dabò, epi si l vle fè yon bagay serye ansanm avè w, ke w mete tèt ou an plas pou w konprann sa, e w ap wè, w ap wè, w ap wè, ou gen pou wè sa. So, jan m sot di l la m avè l Mike, ti dam nan, ou gentan fè premye erè a deja, ou pa t sipoze mete ni mari w, alò mennaj ou, ni patnè sòk ou an. Menm yon moun vin koze avè w nan nesesite, yon moun k ap ede w, gade pou w wè èd yo l ap ba w la. Gade pou w wè si l ap ba w èd yo avèk kondisyon. Si l pa ba w avèk kondisyon, bla. Dayè se yon sèl kondisyon w di m li ba w, se paske l di w li pa vle w ansanm avèk, li pa ta renmen w tounen avèk mennaj ou a. Brèf, tout gason t ap di menm bagay la. So, kounye a li rete a ou menm pou w konn egzakteman èske èd sa w ap pran li p ap vin tounen yon zo kwoke nan gòj ou. Fò w fè anpil pridans. Pa kite lamizè fè w fè sa w pa t dwe fè, pandansetan ke ou jwenn opòtinite a, fò w atrape l, atrape l ansanm avèk anpil atansyon. Paske se pa tout lè ou wè tan pare pou konn lapli pral tonbe vre. Dèfwa, nou konn twonpe. Lapli a konn twonpe nou. Nou konn fin panse ke lapli pral tonbe, nou pa fè aktivite nou pral fè, epi lè w gade, lè w gade, wè lapli a ban nou rèz, aprè yon ti tan ou wè solèy leve. So, premye erè w te gentan fè, ou te gentan di al mete toulède kou an, men nan ba ou fè, si w gen 27 an, ou nan dezyèm ane, dezyèm ane fakilte, ou se yon moun ki gen, ou gen nivo pou reflechi sa k ka bon pou lavi w. So, degaje w, pandan w pran èd la, e rete lwen misye paske l fè w menas, m p ap vle w twò pre mennaj ou a. Paske pa gen anyen w pral di l pou l retire mantalite l gen nan tèt li a deja. Paske w te gentan ba l verite a, pou li menm tout sa w pral di l se andòmi w pral andòmi l. Donk, fè anpil pridans, pa rete bò kot misye. Epi, menm lè w pran èd la nan men lòt sitwayen an, gade pou wè si te bon moun misye ap, gade pou wè si misye p ap sèvi w kòm yon sakrifis pou l jere afè pèsonèl li. Paske si w gen 27 an, 26 an, ou nan dezyèm ane fakilte, sa, se ou menm avèk Bondye w ki ka jere pou wè èske w ka fonse sou moun sa ki di l ap ede w la, ou di mwens non. E youn nan bagay pou w konnen avèk mennaj sa a, kote ki tan bay verite a, ou bay li, ou bay li nèt. E piga w janm konprann w avèk misye, l ap gon enpòtans, misye p ap ba l ankò, p ap ba w ankò, paske w te gentan ba l yon verite ki blese, e lè w ta, si w ta tounen sou desizyon w, l ap konprann se andòmi w ap andòmi l. Degaje w, se jèn ti demwazèl ou ye, fè sa w wè k ap bon pou ou, pran èd yo avèk anpil pridans. Paske w konn wè de bon, w panse se bonbon yo ye, poutan se bat bannda w. Degaje w jere kèlke choz nan bagay sa a. M avè l, men m fini mwen menm. Bon, yonn nan bagay ke mwen menm m genyen m ka di, ou di prèske tout bagay, men yonn nan bagay ke mwen menm m ka di. Pandansetan w di jere bagay la, e mwen menm, sa m ap di demwazèl la avèk tout franchiz, rete lwen mennaj ou, pa tounen avè l ankò. Non, egzak, ebyen se sa m sot di la. Se sa m sot di la. Pa tounen a misye ankò, kèlkeswa sa k ta vin rive a. Pou ki rezon? Si w tounen a misye, misye pral, kèlkeswa sa k ta pase pi devan, l ap griyen dan sou ou. Sa se 1. Tankou jan Don di a, l p ap janm pran w oserye, l p ap janm respekte w ankò tou. Jamè. E sesi, li pral pran sa yo pou l itilize yo pou l vin arsele ou, pou l fè w konprann ke se jalouzi l ap fè, manti, se konfyans li p ap fè w ankò, li p ap janm gen konfyans nan ou. Ban m ba nou yon ti bravo pou gwo pawòl soti la. Yes frè m. Sa vle di ke gon bagay pou demwazèl la fè, kote l deja bay vag la, tou bay vag nèt, kounye a la ou gon grenn bagay ou pral fè. Ou pral leve pou ou chita atè tou pou w pale. Moun k ap ede w la. Te mèt se 50 dola l voye ba ou, fè ekonomi 10 dola ladan l. Sa se pi gwo konsèy m ka ba ou. Tande m byen sa m ap di w la. Yon lòt gwo koze w di isit la la. Kèlkeswa sa l voye ba ou a, fè ekonomi ladan l. Si se malpas oubyen pandan w Sendomeng nan w ka achte bagay fè ti revann, fè achte bagay pou revann. Pou ki rezon? Paske kannari pa sous. Egzakteman. Demen si Dye ve sa ka rive se pa paske misye pa vle, men se paske l vin nan yon sitiyasyon l pa ka ba ou ankò, w ap parèt lèd devan èks mennaj ou. E gason tou. Kounya la, pou w pa parèt lèd, se ou menm ki pou leve tèt ou nan yon nivo. Egzakteman. Men gon lòt bagay tou, ban, kreye yon bagay. Gade, ban m tou fè sa la pandan w ap pale la. Kwè m si w vle, gason pa renmen lè l ap bay fanm kòb epi l pa wè kote yo pase. Egzakteman. E si w vle pou gran moun ki nan 47 an yo, mesye an k ap ede w la, si w vle pou li menm, oke, li pran w oserye, li ba w plis èd, fòk ou moutre l ou menm nan sa l ap ba ou a, ou chèche yon fason pou ede tèt ou tou. Ok? Si w pa fè l konsa, w ap wont devan mesye a, w ap wont devan èks mennaj ou. E w ap wont devan tout moun ki konn istwa sa a. E pa menm devan mesye a menm, l ap wont, l ap wont devan mennaj li, e l ap wont devan kouzin nan tou k ap ede l la. Egzakteman. Ebyen se sa k fè m di l ap wont devan tout moun ki konn istwa sa a. Ou gon grenn bagay pou fè demwazèl. Apati de aswè a chita avèk tèt ou. Rale yon kaye ekri. Mesye a voye 20 dola pou mwen. Bon mwen menm ki ou menm m tap m tap fè yon bagay. Si m gen pwoblèm 20 dola m ap di l m gen pwoblèm 30 dola. Chak pou l voye 10 dola yo m mete l yon kote oubyen m chèche yon fason pou m pou m fè yon moun e envesti sa pou mwen non e montre m ki kote m ka jwenn bagay pou m achte pou m revann. Paske yonn nan bagay ki pral ankouraje moun k ap ede w la tou, se paske li pral wè ke, sitou si moun nan se nan peyi etranje l ye, li konprann ke on grenn, on 50 santim pa sonnen, se de ki sonnen. Lè l vin gade, pou li menm li wè gon seri de efò w ap fè avèk tèt ou, malgre sa li, se nan sa l ap ba ou yo, l ap vin pran w plis o serye toujou. Menm si l pa ta rete ansanm avè w, men l ap ka wè w se yon moun ki gen vizyon, gon pakèt bagay l ap ka ede w fè san w pa menm rann kont. Vwala. M swete w chita, chita avèk tèt ou e gon moun ki repete yon pawòl la, m ap repete l sa kare. Erwin Sanon, 40 ans pa vle di ke moun nan pa ka fè sèks. E m ap di nou sa trè klè, mwen repete sa plizyè fwa. Sèks jwe yon gwo wòl nan relasyon. Men m swete nou konprann ke se pa sèlman sèks ki relasyon. Non, se pa sèl. Ou wè, fi ki konnen sa k rela, ou wè, fi ki konnen sa sa vle di yon relasyon, li p ap kite mari l si mari a gen pwoblèm bann. Non, se pa sa k ap fè l kite l. Se pa sa k ap fè l kite l. So now, M swete Erwin Sanon konnen, sitou isit nan peyi etranje. Mwen menm m kwaze sa menm, gen koup ki konn ap viv pa egzanp m konnen on koup, mesye a gen 87 an, dam nan gen 83 zan, bon sa se depi 2019, la vle di laj yo ogmante. Madanm nan toujou ap di w misye misye pèfòman. Andirans lan li depann de e ou di lè l nan karantèn, li pral lè moun mesye a vin rive yon lè l pa ka bay sèvis ankò, li pral chèche yon lòt moun e pou ba l sèvis. M konprann sa w di a. Mwen fè w konprann ke ou pa ka di l pa wè li l ap rive yon lè l p ap wè avni l a yon moun ki nan karantèn. Pou ki rezon? Paske gen fi, m pral rive yon kote ki pi lwen ansanm avè w, gen fi depi nan senkantèn yo pa sou gason ankò. Wi. Bon, wap. Se nan goumen mari yo kounye ansanm avè yo pou yo fè sèks. Gen fi pa menm tann karantèn nan menm menn. Pa menm senkantèn nan alò. Li pa sou gason. Paske fi sitou lè l pral nan moman menopoz, se yon seri moun ki pa prèske, depi w wè fi a fin menopoz li pa prèske sou gason ankò. Fòk moun nan se yon moun kòmsi ki ta genyen òmon li ki trè, ki trè, ki nan yon nivo ki trè wo. L ap toujou gen bezwen, lide l ka frape sou li. Men jan l te enterese avè l nan jenès li, li p ap enterese ansanm avè l ankò. Ou konprann? E mwen swete ke pou demwazèl la konprann sa. E m swete pou fè efò a tèt ou. Fè kouzin ou pale avèk kouzin ou, fè l vin bon zanmi w. Kòm se avè l w ap viv, se li menm ki pi bon zanmi w toujou. Fè l vin pi bon zanmi w. Jeti p ap jwe li menm, Jeti, Jeti, Jeti p ap jwe. Jeti? Hein, li p ap jwe. Li p ap jwe, li p ap jwe, li p ap jwe menm. Aprè sa l pale tout lang, menm lang li pa konnen l pale jou sa. M konn Jeti byen monchè. Sa di Jeti se sa l regle menm. Nan bon ti vi cho konsa non. Ah, boukan dife, moun sa yo fò rele ponpye pou yo dèfwa. E Judith di li menm, Judith di li menm, mwen pa gen bon, Judith, ban m li kòmantè Judith la. Mwen pa gen pwoblèm, mari m gen pwoblèm bann, mwen rete ak li wi, paske avè l mwen avni m, lè manman m mouri, se pa bann m ap ka pote la. Ayayay! Sa sa Judith di la, Judith di son gwo koze. Non, bèl bagay. Èk bèl bagay, bèl bagay li di la. So, se konsa. Sa di, ban m di pa. Men, ban m di yon ti bagay tou, nou pa ka, nou pa ka ap pral ansanm avèk yon moun sou baz ekonomi. E ou pral avèk yon moun sou baz sèks sèlman tou? E pa sèl sèks. Mwen m ap gade. Se sa, non, misye di ou pa ka pral avèk yon moun sou baz ekonomi. Menm jan tou, ou pa ka pral ansanm avèk yon moun sou baz sèks sèlman. Mwen menm sèks la, mwen m son nèg ki renmen fè bagay m avè l, mwen konn di sa madanm mwen konnen m son madanm mwen. Mwen menm tou, pa, tout fi konnen m, tout fi ki konnen m yo konnen m cho. Madanm mwen konn di se. Tout fi m t ansanm avè yo konnen m cho. Madanm mwen konn di se. E gen moun ki ka di sa anba live la. Ah bon, ke yo di sa, moun ki ka di sa anba live yo, ke yo di sa anba live la. Non, se pa moun, se pa moun ki ka di sa yo non. M di gen yon moun ki ka di sa la. Anba live la, enben ke moun ki ka di sa anba live la di l. Mwen menm, madanm mwen konn mande m èske se pwav ke m manje. Se pwav, si se pwav ke m manje, paske mwen menm, alò, madanm mwen konn feblès mwen byen. Te mèt se li ki fè m fache, depi l teke m sèlman m gentan moute m avè l. Ou konprann bagay sa a? M konprann wi. M nève epi madanm mwen just teke m epi m gentan prè. Alòske e pa tout, ou konprann, e pa tout gason ki konsa. Mwen menm depi w teke m sèlman, On sèl kout kle. Mwen se tande m tande y ap bay de kout kle. On sèl kout kle, mwen m gitan bay. Sa di m gitan bay. So, men ou pa ka, lè w gon moun ke w renmen, ou pa ka rete sou sèks sèlman. Gen twòp lòt bagay pou fè avèk on moun. Mezanmi, lè on fwaye, on fwaye, nou konn sa sa vle di, mesye? Nou konn sa sa vle di on fwaye? Ou ka pale, ou mèt pale, wi, Jeti. Wi. Nou konn sa sa vle di on fwaye? On fwaye se on package. Se bagay, ki bagay gen yon latriye lòt, gen yon latriye bagay ladan l wi. Fò gen avni w ap trase, si w gen ide biznis, sesi, fò se moun ki ka sa ka toujou la pou ou. Mwen menm gon seri de bagay m ap wè. Ou wè Don Dedon Show la, mwen si m fache avèk madanm mwen, Don Dedon Show sanlè pa fèt. Paske gon seri de bagay se pa mwen ki ka fè, se li ki ka fè yo, se li ki te gentan abitye avè yo, mwen menm se vin dèmi. Men mwen m toujou repete sa, m toujou di se madanm ou k met ki fè Don Dedon Show. Non, kounya la menm se mwen k pou pale, se pou w pale, e pa pou w pale pou mwen, se mwen pou ki te pale. Èske m pale avè w? Mwen di m repete sa sou lèzonn. Anben, ou pa ka repete l sou lèzonn. Se mwen ki pou repete l sou lèzonn. So, sa vle di mwen menm se nèg ki renmen fè bagay. Pandan mwen renmen fè bagay la, defwa madanm mwen konn ap ban m bagay la, l ap vin ban m defo kabann mwen. M rele anmwe. Men pandan se tan se pa sa, sa p ap fè m kite l non, ni twonpe l. Lè l rete la, l di tèt la fè l mal. E bagay ki rèd wi pou fanm nan di w tèt la fè l mal, li pa sesi, pa sela, epi pou tèt, pou tòlpi nou menm ki tan moute men wotè. Non, m konprann sa. E vre, gwo koze. Donk sa vle di, dam nan li menm, e se sa menm, se sa wi na, se sa, e sa n di a wi. Premye erè a li te gentan fè l deja, li te gentan fè premye erè a ke l pa t dwe fè, kòmsi al mete moun okouran. Se depi kilè? Non, sa son erè. E m swete ke tout moun ki anba live la, m swete nou pa janm fè erè sa. Non, m swete pèsonn pa fè erè sa. Nou jwenn yon moun k ap ede nou, nou gen mennaj nou, jere moun nan. Jere moun nan, jere mennaj nou fon jan. Mwen menm, si se mwen menm, m pa gen pwoblèm on fi ka vin di m sa. Selon, selon, selon jan mwen menm avèk ou ap viv, mwen menm dayè depi m ansanm avèk on fi, m alèz ansanm avè w. M se moun ki pa renmen bare wout moun. M pa gen pwoblèm on fi ka eksplike m on seri de bagay. Men, mwen paske mwen m toujou mete m nan sitiyasyon moun nan pou m konprann li. Ok men se pa tout moun gason ayisyen pako prè pou bagay sa yo sitou sitou se nan peyi etranje ki gen sa yo rele open relationship sa vle di ou ansanm avèk yon moun la nou gen yon relasyon ki open ou ka fè bagay sou li li menm li ka fè bagay sou ou men nou toujou youn renmen lòt men an Ayiti pa gen bagay sa. Ah ki mòd bagay sa mwen depi ou fè bagay sou mwen m pap renmen w ankò. Monchè sa se ou menm men m di w isit gen open relationship. Ki open rela bagay sa pa egziste. Ap kòman w di l pa egziste a Don? Sa w ap di konsa? Oh. Will Smith marye a madanm ni yo gen yon open relation, yo gen yon open maryaj wi. E de moun k ap gaye pay, se pa de moun ki renmen tout bon vre. Non monchè sa se ou menm ki di l, se konsa yo alèz, se konsa yo. Kòmsi, kòmsi w ap, kòmsi pandan open relationship, sa vle di? Depi w tande moun nan, depi w tande relasyon an rele open relationship, moun nan ka kouche a moun li vle, ou ka kouche a moun ou vle. Bon mwen ke m mande Bondye, franchman m p ap pran bagay sa. Enben ou menm, men pa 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 inyore ke li egziste gen moun ki gen. Pou moun fou. Li pa fou Don, fò pa, non monchè Don, Don. W ap pran l? Fò pa inyore gen moun ki genyen. Ah, mwen m pa prele sa renmen. Mwen m renmen pa m nan li diferan. Enben ou menm ki konprann renmen an konsa, men gen moun ki toujou kite moun yo ansanm avèk tout libète. M kite w avèk libète w, men libète a gon, m kite w avèk tout libète w. Non, mwen di w li kite l ansanm avèk tout libète. Ah, enben ok. An jeneral. M pa ka renmen konsa paske mwen depi mwen menm m damou. E sa k fè m pa ka gen de twa, m pa ka gen de twa fanm. Ou wè m se sèl nèg ki pa ka gen de twa fanm. Paske m depi m renmen m damou. M pa pral, m pa renmen met tèt mwen nan yon sitiyasyon pou m ap damou, pou m ap damou 5, 6 fanm. Depi mwen menm m damou, fò m damou yon sèl fanm. Demwazèl ki te voye dènyè lèt lan, li di m konsa ke li pral travay bonè demen, nou mèt, nou mèt save li pou nou, pou nou bay li pou li dimanch. Paske fòk li tande reyaksyon yo. Li pa vle se gade pou l al gade. Ok, ok, ok. Paske nou te gon twazyèm, gon dènye, ou konn dezyèm lèt la te konplike. Nou, wi, li te konplike. Nou bay sou l anpil. So, li di ke nou mèt kite lèt la, epi dimanch. Dimanch pwochen. Dimanch pwochen. Enben, sa li di la, se yon lèt, enben, se yon lèt n ap bay. Dimanch pwochen n ap fè l. E sa vle di nou tou fèmen avèk sa. E gon kesyon Judith, Judith poze m la, m ap reponn li. Li di m ke, Judith di m, Mike, si fi a eksplike w pase l, epi ou vin gen relasyon a fi a, èske w ap renmen l? Pase yon fanm pa ka fè m pa renmen avè l. Mwen m gon move pase tou. Sa pa vle di ke m se moun ki pafè a. M fè anpil grimas nan vi m tou. E, wi. E m fè anpil grimas nan vi m, ou gen eksperyans ou fè, pase w pa ka anpeche m ansanm avè w. Bon men bay m ta wè, bay m ta wè m ap koze avèk on fanm, bay m gen madanm mwen pou ap vin pale m de pase w. M te la? M pa t la! Nan ki pase moun m te ye? Pase moun, gason landjèz ki bezwen konn pase moun. Gason landjèz, tripòt. Non, gen fi ki ka chwazi di w pou yo pa, pou sa pa kraze relasyon an, paske moun ki pa gen matirite a dèfwa, Non, non, mwen menm, mwen, e pase on fi konn kraze relasyon. Kòmsi chwazi pale w de li. Mwen m ta renmen pou, m ta renmen pou on nèg vin di m on bagay don de fanm, de madanm mwen, epi pandan w di m bagay la pou di m se on bagay depi lè l t ansanm, depi lè mwen avè l potko ansanm, men kiyès li te ye. Ou te mèt mouri m p ap di podyab pou ou. Ah monchè. Mwen m gen bagay ki, gen bagay ki. Jedi pa la bè yo konn ou. Gen bagay ki pa enterese m, ki p ap janm enterese m. Bon kounye a la, lè w pa t konn on moun m avè l Mike, ou pa t konn si moun nan te egziste, moun nan pa t konn si w te egziste. Bondye vin mete nou yonn sou wout on lòt. Kounye a, si w te vòlè on kabrit, nan kisa sa gade m? Bay sa pa gade m. Yonn nan bagay ke anpil moun pa konnen, se Ayisyen ki toujou rete sou pase moun. M ap raple nou sa jodi a. Eben m pa Ayisyen genlè? Ou pa Ayisyen tou? Ou pa Ayisyen tou? Non, non, non. Nan tout ka gen eksepsyon. Mwen menm, mwen menm m pa konsa. Bon, m pral di yon ti bagay. Mwen menm. Dwayne Johnson The Rock. Dwayne The Rock Johnson, moun yo rele The Rock la. Aktè ki peye pi, aktè ki pi chè Hollywood aktyèlman. Non men misye, li merite l wi. Wi. Èske w konn misye te nan gang? A laj de 15, 16 ans. Men kisa misye ye jodi an. Look at him now. Look at him. Lèzetazini pa jije l sou pase l. Exactement. Yo pap jije l, yo pap jije l sou pase l, men yo pral gade ak li poze pandan l vin popilè. Se sa ki enpòtan pou yo. Kot, e m ap di w sa, wè, m ap di w sa, depi w wè se moun k ap vin ba w landjèz de moun ou renmen frè. Se moun pou evite, se moun yo si w ka fè polis pran yo, fè polis pran yo. Fè polis pran yo klè. Se pa moun ki renmen w non. Depi w wè se moun k ap vin pale w mal de entèl, se pa moun yo k renmen w non. Mwen m ta renmen moun fè m sa. Depi yon nèg fè m sa, ou te mèt te bon patnè m, ou fanm ou te bon, ou pap, m fin avè w. M te alèz epi w vin ban m pwoblèm, ou soti pou ban m pwoblèm. E m te ka di w madanm mwen soti la, kounye a la demen pou yon nèg rele m pou di m konsa men kote w te wè madanm mwen. M te rele w, m te mande w kote w te wè l, m pa t mete w veye. M pa bezwen, m pa t mande w tout bagay sa yo. M pa t mete w, m pa t ba w kamera pou veye. Sa vle di, fò mesye, ni, alò m di mesyedam yo, ni fanm, gen fanm ki konsa tou. Fò n kite mès sa a. Gen fanm ki chwazi fè jalouzi pou yon nèg paske nèg la eksplike l pase l, li konn nèg la te vagabon pou li menm, nèg la ansanm avèk li, oh wi l pase si l pase la. So m pa nan tout radòt sa yo mwen. Gen nèg kap di w, gen fanm kap di w konsa, gen nèg kap di w konsa wi, ah m t avèk ti fanm sa wi, e menm ou avèk. Monchè, sa se koze k gade w, pi bèl bagay la w pat pati ansanm ak ti pati pou mwen, m jwenn ti pati a la, si w te konn kèk moun ki pran kèk kraze. Reziye w ansanm avè yo, ou pran kraze a nèt, men kite m bay kraze pa m nan nan moman an. Anben ok, nèg la li menm, li di w konsa, ah monchè, e nèg la dèfwa l vin avèk move entansyon nan tèt li pou l di w monchè m t avèk ti fanm sa, men pou ki rezon k fè m te kite l wi, ki mele m rezon k fè l te kite w la. Bagay sa pa enterese m. Anpil fwa, anpil fwa nèg ap di w sa pou ka pèdi bann wi, pou pa l di w. Bon, mwen, bon sa fò m gen bann. Bagay sa pa enterese m. Mwen menm bann chanpwèl se yo, se li m ye. Antouka, e, Don, e, m pa ka ba w manti men, mwen, m vrèman enjoy bagay la wi men. So, m panse tout moun yo jwenn sa yo t ap chèche a. E, m panse tout moun yo jwenn repons ki ta sipoze fè kè yo kontan an. Vwala. E, mwen menm, tankou jan nou di an, M panse nou di bagay la jan l ye a e m pa swete ke moun nan mete tèt li nan sitiyasyon pou l mal konprann sa. Mwen swete ke pa bliye nan tout bagay mwen avèk Don n ap di bagay la jan l ye a. Wi. So se pi gwo bagay ki genyen. Egzakteman. E se sa k fè. N ap di l jan l ye a, dezole si l blese w men mwen menm m ap di w sa. E mezanmi, Don, li gentan 11 è papa. Nou fò n ale.